la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Politik a chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa. Amis d'Haïti et de l'étranger, bien le bonsoir politiquement, socialement et économiquement. Heureux de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors Blocus, on se le rappelle, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct, bien sûr, et simultanément du lundi au vendredi, de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance. 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes également live sur YouTube via notre channel Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité du savoir et de la connaissance et merci de votre précieux et indescriptible attachement. Radio Téléstorm. La tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique et de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Y a-t-il des preuves bibliques que les Écritures saintes sont ésotériques? Si oui, quels sont les faits et passages de la Bible qui peuvent être utilisés comme point de référence à cette question litigieuse ou bien cette question saillante? Pour commenter ce sujet, le professeur et chercheur Medjilien James Moreau, notre invité ce soir à Blocus. Alors bonsoir bibliquement et ésotériquement, et professeur James Moreau, bienvenue à Radio Téléstorm, véritable passerelle d'échange, de débat constructif et de propositions. Bonsoir, bonsoir Pierre Richard. Bonsoir tout téléspectateurs, auditeurs et internautes. Bienvenue sur Blocus. Enben, e pwofesè, n ap rantre danble nan deba, nou pral gade pou nou wè, paske gen de entèpretasyon yo fè nan Bib la, gen moun ki di anpil pasaj nan Labib lan li ezoterik, m pral gade a la limyè de kesyon sa, e kòman ou konprann li, men avan ann gade Labib, sa l ye egzakteman, kanpe l pou nou. Un livre, plusieurs livres, je ne sais pas, oubyen yon ansanm de liv ki fòme la Bible. Bon, e pou n kòmanse, n ap di Labib, selon orijin li, se yon ansanm de liv. Sa vle di, se ta sanse yon bibliyotèk. Donk, se yon pakèt liv yo met ansanm, epi yo, alò, yo mete ansanm paske se chwazi yo chwazi enpe, yo rejte enpe, e yo chwazi sa ki fè yo plezi, e yo rejte sa ki pa fè yo plezi, pou yon rezon ou pou yon lòt ke nou pral wè toutalè. E donk, se yon ansanm de liv, donk se yon bibliyotèk, se yon pakèt liv ki nan yon sèl liv. Se sa Labib ye. Dakò, se Labib. Yon ti listwa de la Bib. Kòman n fè gen Bib jodi a, nou ka fè sa? Bon, pa bliye ke youn nan premye ekri, yo wè l se ekri de Gilgamesh, se li menm ke kòm premye dokiman ekri yo genyen. Dezyèm nan ki se Labib. Men pa bliye ke si n ap, premye bagay nou te ka mete an egzèg se. Si yo di Moyiz, pa egzanp, ekri Jenèz, tandiske lòm li la depi lòm, Homo sapiens, l'homme sapiens que nous sommes, Homo sapiens sapiens que nous sommes aujourd'hui. Alò, Homo sapiens lan, se kisa l ye? Se l'homme qui sait. Homo sapiens sapiens, se l'homme qui sait qu'il sait. Sètadi ke, pa egzanp, chen an ka fè gen seri de aktivite yon chen ka fè. Men chen an pa konn si l ka fè sa. Donk, chen an, li sapiens, men li pa sapiens sapiens. Li pa konnen si l ka fè sa. Donk, nou menm lòm, non sèlman nou konnen gen bagay nou ka fè, men nou konnen, nou konsyan ke gen yon pakèt bagay nou ka fè. Donk, si Homo sapiens sapiens yo, yo la depi 300 000 an, tandiske ekriti la de 3000 an, Or Moyiz, ki se jenèz, sa vle di kòmansman lemonn, oubyen kòmansman tè a, kòmansman lòm, kòman fè pou ta jwenn 3000 soti nan 300 000? Gade diferans lan byen, wi. Sètadi ke Homo sapiens sapiens yo, yo wè ke yo sou latè depi 300 000 an. Tandiske ekriti la depi 3000 an. Or, kòman Moyiz ki te la depi 300 000 an, paske si se jenèz, se kòmansman, sa vle di li te la nan kòmansman. Kòman l ta fè nan kòmansman pou ke li te konn ekri, tandiske ekriti pa t egziste? Sa se premye apwòch la. Donk, listwa de la Bib pral kòmanse egzakteman donk kesyon de oralite. Sa vle di se seri de bagay, se menm jan avèk mitoloji grèk, mitoloji womèn, etsetera. De konesans ki transmèt de jenerasyon an jenerasyon, de jenerasyon, de manyè oral. Kounye a la, avèk larive de lekriti, yo pral kouche pawòl sa yo sou papye e ke yo pral kòmanse. Men anpil moun panse kòmsi pawòl sa yo kòmanse Jenèz kòmanse avèk lekriti, Jenèz kòmanse avèk Moïse. Moïse n'a rien écrit, d'ailleurs Moïse n'a pas existé, nous allons prouver ça dans la Bible. Dakò, e lè w gen yon Bib nan men w, paske m gen anpil evanjelis, teyolojyen m resevwa la, m resevwa de kretyen tou nan blokis, an prensip lè w gen yon Bib nan men w, èske nenpòt ki ap li konprann sa k nan Bib lan? Ki tradiksyon pou fè de la Bib? Lè w ap li l, èske se yon tradiksyon literal? Paske Bib lan gen, li gen yon aspè literal ladan l, li genyen figure de style, li gen metafò, li genyen des images. M pa konnen, ki meyè fason pou konprann Labib? Ok. La Bible est essentiellement un livre ésotérique. Sètadi, bon, fò m eksplike. Sa w di la fò, wi. Ok, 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 ok. Esansyèlman. Esansyèlman. Ou te ka di pasyèlman. Non, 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 non. Esansyèlman. L'essence même de la Bible, c'est l'ésotérisme. Men anvan m kontinye, fò m eksplike moun yo, paske depi yo tande mo ezoterik, okiltism, yo pè. Se bagay dyabolik. Wi, e bagay dyabolik. Premyèman, m ap kòmanse pou m di ke emisyon sa a, tout moun k ap tande l, òdinèman ki konn abitye tande emisyon m yo, emisyon sa a diferan. Menm jan a Jezikri, m ap kòmanse pou m di ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, moun ki ka konprann, konprann, e moun ki gen je pou wè, wè. Lè Jezikri di sa, li konnen tout moun gen zòrèy. Li konnen tout moun gen je. Li tou konnen tout moun ka konprann. Men l konnen se pa paske w gen je ki fè w wè, se pa paske w gen zòrèy ki fè w ka tande. Enben, sa m pral di yo la, si w santi ou pa konprann yo, chèche konprann yo. Si ou santi ou pa ka wè, chèche wè. Men se pa yon senp istwa ke nou pral pale la. N ap envite de moun, de kategori de moun ki pa pral konprann nou, e se avèk yo Jezikri te genyen plis pwoblèm. Ki de kategori sa yo? Premye kategori, premyè kategori a, wi, Farizyen an dezyèm. Premyè kategori a, se sa yo rele les dogmatistes. Sètadi se seri de moun ke m ta rele, pou tout moun ka konprann, sa yo rele fanatik. Èske, m ap ilistre avèk yon egzanp banal, èske w konnen ke si yon moun fanatik, wè m di fanatik Messi, li difisil pou l tande w, pou l konprann ke Cristiano Ronaldo se yon gwo jwè. Vice versa. Poukisa? Paske nan tèt li, li deja gen yon bagay ki enskri, li pa, ki ankre, ki ankre. Dayè menm tande l p ap tande w. Li trete Messi de ti jwè, vice versa, trete de Ronaldo. Olye kounye a pou l al chita sou de fè, sou statistik, sou le passé, non, li chita sou santiman, sou sa l santi, sou sa yo di l, sou sa l, eksetera. Donk, Sa se premye kategori a. Dezyèm kategori moun nan, se sa yo rele lè farizyen. Jezikri rele farizyen yo tonbo blanchi. Ou konn sa vle di tonbo blanchi? Lè w parèt devan yon tonbo blanchi, li bèl, li pwòp, li blan, li, vwala. Tandiske anndan l pa gen anyen, li kre, li vid, li santi, li gen movèz odè, eksetera. Donk se menm moun sa yo. E anpil moun ki anndan legliz, pou m pa di 99 pousan moun ki anndan legliz, e sitou lè responsab, sitou lè pastè, lè prèt, eksetera, se sa yo rele tonbo blanchi, egzakteman, se sa yo rele farizyen. Jezikri di yo, se pa sèlman deyò koup lan pou lave, fò lave anndan koup la tou. E moun sa yo depi yo parèt. Alò, nou p ap jeneralize l non, genyen ladan yo. Non, se sa m di w, m ba w yon pousantaj. Se egzakteman sa, li pa ta ka jeneral. Gen moun ki pwòp, gen moun ki konprann pawòl la. Gen moun tou, li farizyen, se pa paske l vle farizyen, se paske li pa gen limyè pou l genyen an ki fè ke li rete nan nivo ke li ye a. Mentnan, Labib, m pral retounen pou m di ke Labib è esansyèlman ezoterik. Mentnan, kisa ezoterik ye? Ezoterik pa sinifi maji, li pa sinifi dyab, li pa sinifi. Li sinifi ce qui est caché à l'intérieur, ce qui se trouve à l'intérieur, sa ki anndan w. Dayè, nan Lik, li di, le royaume des cieux est à l'intérieur de vous. Sètadi ke si ou bezwen jwenn pawòl la, ou bezwen jwenn verite a, se anndan w pou jwenn li. Se sa ezoterik vle di. Okiltism, occulte signifie ce qui est caché. Mentnan, lè ou di qui est caché, e pa paske l sekrè oubyen yo kache l pou pa konnen l. Ban m ba w egzanp. Si w ap fè filo oubyen w nan inivèsite, ou gen yon liv matematik filo. Ti frè w lan ap nan setyèm. Enben, imedyatman, liv sa a se yon liv okilt li ye pou li. Paske l mèt ouvè l chak jou, l p ap wè anyen, l p ap konprann anyen. Se sa okiltis lan vle di. Li pa vle di yon bagay ki kache pou, kòmsi ki pa vle moun konnen l non. Kounye a, si ti frè w la ta bezwen konprann yon nimewo matematik nan liv filo a, w ap wè esansyèlman gon pakèt pakou, yon pakèt chemen pou fè avè l anvan w ta rive fè l konprann li. E se sa yo pral rele inisyasyon an. Lè yo di yo inisye moun nan, moun nan panse se dyab, se sesi, se sela. Non. Dayè, nan legliz, depi yo batize w, inisye, ou kòmanse yon pwosesis pou de changement de cœur, eksetera. Donk, m vle moun yo konprann sa yo klè, tèm sa yo klè, epi nou pral antre nan sijè a. Mentnan, dakò. Mwen, m ta di, ou di Labib, li esansyèlman ezoterik. Ou pa kwè l ta pi bon si n ta di se yon liv ki esansyèlman espirityèl? La spiritualité et l'ésotérisme, se pa menm bagay? M pa konnen. Ok, e pa menm bagay. Wi. Labib Èske l pa ta pi bon si n di l konsa? Non, li pa, li plis ke li pa menm bagay, nou pa ka di, nou pa ka di l, nou pa ka di l. Labib è 100% spirituel, mais le message spirituel qui y est caché, qui y est caché, est ésotérique. Sètadi, se pa yon liv ou vin li, epi sa w wè nwa sur blanc an, epi w di l, eksetera, epi ou dakò, epi tout bagay fini. Ban m eksplike w. Ann ale. Kòman w imajine w ke yon Bondye yo di ki amou, dan Labib, yo montre w genyen 160 ak de guerre, de tuerie, d'assassinat ki fèt anndan Labib. Pami nan 160 sa yo, nou gen 53 ki pa chifre. An jeneral, Labib, selon Labib, tande wi, e sa fè m bezwen eveye konsyans moun yo. Selon Labib, Bondye tiye, selon Labib, si w ap chifre, Bondye, wè sa m di, Bondye tiye. Ou wè, tèm sa m di an sèlman gentan yon aberasyon. Bondye tiye 2,8 milyon moun pou kont li. Tandiske Satan tiye 10. E kiyès Satan tiye 10 yo? Se 10 pitit Jòb yo sou òd Bondye. Wè, Satan touye 10 moun, 10 moun sa yo se sou lòd Bondye. Se Bondye ki voye l di l, oke, al tiye pitit Jòb yo pou wè èske l ap kontinye sèvi w. Donk, èske ou ka di yon parèy pawòl se pawòl Bondye, tandiske yo di w, w ap gade nan Samyèl, w ap gade nan Nonb, w ap gade nan Jenèz, w ap gade nan Jozye, w ap gade nan Kwonik, eksetera, w ap wè ke Bondye di, ale, tiye pèp sa, pase au fil de l'épée même les nourrissons. Kòman yon Dieu d'amour? M vle tout moun k ap tande m la. Ki Dye k t ap pale lè sa a? Paske yo di gen plizyè Dye. Non, pa yon sèl Dye. Se nan Labib mwen ye. Se nan Labib mwen ye. Non, men nou nan Labib. Dye de la. Dayè, menm nan pou fè lòm, yo di se pa t yon initiative d'un Dieu, de plusieurs dieux ki te met tèt ansanm pou te jwenn de. Dayè, faisons l'homme à notre image. E sa fè, lè w ap pale, se kiyès? Se son Dye, e nan sans l'unicité de Dieu, oubyen m pa konnen? Kesyon w lan li yon ti jan, m pa konprann, puisque la Bible est un livre saint. La Bible est un livre sacré. La Bible est de Dieu à Dieu. Men kote m dakò ak kesyon w lan, dayè, depi nan kòmansman, ou wè yo di, faisons l'homme à notre image. Depi nan kòmansman, tradiksyon an, paske la Bible an ebre, depi nan kòmansman, yo kòmanse fè seri de eka ki fatal. Paske premye vèsè Labib la di, Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz. Bereshit bara Elohim. Elohim siyifi les dieux. Se la m dakò avè w, wi. E yo pral pa tradui l non, yo tradui l Dieu. Tandiske Elohim, ki se pliryèl de Eloah, yo di les dieux. Tandiske yo tradui li menm pa yon sengilye ki se Dieu. Tandiske pi devan yo pral di faisons l'homme à notre image. Poukisa nou di faisons? Kiyès ki faisons sa a? Kiyès ki nou sa a? Se pa paske gen plizyè dye, se paske gen plizyè antite nan paramèt selès la, nan paramèt diven an. Ok, nan paramèt selès la. Se pa paske gen plizyè dye, se paske Dye pa pou kont li, eksetera. Mentnan, lè n ap di Dye pa pou kont li, anpil moun pran Dye pou yon ti tonton bab blanch, yon ti tonton ki chita sou yon chèz, sou yon wayòm, yon baton nan men l, men longè bab li. Dieu n'a rien à voir, Dieu est esprit, Dieu n'a pas de corps, Dieu n'a pas de chair, Dieu, personne ne peut voir Dieu. E poutèt sa lè l di Moyiz, pèsòn pa ka wè l, lè l di pèsòn pa ka wè l, se pa paske pèsòn pa ka wè l vre non, se paske l pa fizik. Pou w wè, fòk li fizik. Tout celui qui veut servir Dieu doit lui servir en esprit et en vérité. Li senp. Donk, kòman ou pral fè konprann? Depi on moun ou pran Bib sa a, ou ta wè yo di w, Bondye di, touye moun, tout moun Jeriko. Touye yo! Pase au fil de l'épée menm lè nourison, ti bebe, pa kite fanm. Ki kalite Dye sa? Fò w ta tou, pandan w ap li Labib lan, ou wè gon pwoblèm. Depi nan kòmansman an, fò w ta di, Hum, èske pawòl sa yo se yon pawòl literal oubyen yo gon lòt sans kache dèyè yo? Se sa m vle moun yo konprann ke Labib è esansyèlman ezoterik. Sètadi, sa vle di gen pawòl Labib ki mo pou mo, wi, ki literal, wi. Oke, men 80 pousan, sa vle di lesans de Labib menm, li ezoterik. Sa vle di se yon sans kache. Se yon sans kache li genyen. Donk, tout moun, si l gen yon sans kache, kounye a fòk gen yon moun ki pou revele w sans li. E moun sa pa lòt bagay ke Le Sentespri, Lespri Sen. Lè yo di Le Sentespri ankò, m pral retounen. Anpil moun pa konprann Lespri Sen an. Yo konprann kòmsi se yon espri ki vini, kòmsi se yon bagay ki kache. Non, men kisa ki Espri Sen an? Lespri Sen an ap abite w lòske lespri pa w li sen. Sen, S-A-I-N. Lòske lespri pa w li pur, epi Lespri Sen, sètadi Lespri sakre, Lespri diven, Lespri de Dye ap vin abite nan ou e l ap montre w, l ap revele w kisa pawòl sa yo vle di. Se osi senp ke sa. Donk la Bib est essentiellement ésotérique. Dakò, men relve, e n ap pral mal mande w fè egzèsis lan, relve aspè ezoterik yo pou nou wè. Si li esansyèlman ezoterik, demontre l par A plis B. Bon, tande. Premyèman, se pa mwen ki di li ezoterik. Sa se premye bagay. Anpil moun toujou ap di kesyon sa a. Lè yo di w li ezoterik, poukisa, ki yon fè di ezoterik, èske se pa sou bagay pa w chita, eksetera. Wi, non, sou kisa w baze. Sou kisa w baze. Baze ki fè w di sa. Ou konprann? N ap vin avèk de prèv tanjib. De premye apwòch m te fè a, m di w ke mitoloji yo, se yo ki te egziste. Si ekriti yo pa t egziste, tout bagay te oral. Donk, bagay sa yo te la avan Labib. Ok. Mentnan, anpil moun ki yo konn bezwen prèv biblik, enben m pral ba yo prèv biblik lan. Gen de prèv m ap ba yo. M ap ba yo premye prèv lan ki se kote nan Galat 4 vèsè 24, yo di mo pou mo, mo pou mo, ces paroles sont allégoriques. E de kisa Pòl t ap pale? Li t ap pale de Abraram. Pa bliye ke aprè Jenèz, Abraram se li menm ki vini. Ò, tout lòt istwa apre delij lan, tout lòt istwa yo dekoule d'Abraram. Pa bliye ke ou pral genyen Abraram ki pral fè Ismayèl avèk Izaak, ou pral gen Jakòb ki pral pitit Izaak, ou pral gen lòt Jakòb ki pral sinifye Izrayèl, tout lòt istwa yo, Moyiz ki pral dekoule de istwa d'Abrayam yo. Ò, si nan Galat 4, vèsè 24, li di, Ces choses-là, ces paroles-là sont allégoriques. Ban m eksplike moun yo sa alegorik vle di. Alegorik vle di ke yo se metafò, yo se figure de style. Se yon nosyon abstrèt ke mwen itilize yon reprezantasyon konkrèt. Se yon nosyon abstrèt, sa vle di yon bagay ki nan lide m, mwen itilize yon nosyon de reprezantasyon konkrèt pou m fè moun konprann. Men alegori pa sinonim de ezoterism. Non, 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 li pa sinonim. Li pa sinonim de ezoterik. Sa vle di, les choses de la Bible sont allégoriques. Sont allégoriques nan sans ke ils sont cachés. Ce sont des métaphores. Bon, si l se metafò, fòk gon entèpretasyon alegorik. Sètadi li pa mo pou mo. Ò, kounye a, kiyès ki pral revele w senbòl sa yo? Kiyès ki pral revele w imaj sa yo? Kiyès ki pral revele w bagay sa yo? Se l'intérieur, se votre cœur. Dezyèm kote ankò m pral montre ou, se nan Women 2 vèsè 28. Kote Pòl ap pale de sikonsizyon. Li di, Ey, Jwif Jezikri ap pale a, se pa yon kesyon de chè non. E sa l di mo pou mo, wi. Se pa repete m ap repete non. Li di, lè w jwif, se pa yon kesyon de jwif a chè paske w gen san ou se jwif non. Li di non. Li di, lè w pale de sikonsizyon, se pa prepis gason yo pran yo sikonsi l non. Se yon sikonsizyon de kè. Li di l mo pou mo, wi. Sa w wè m ap di w la, mo pou mo. Se yon sikonsizyon de kè. Sa vle di kisa? Pawòl w ap wè yo, se pa paske yo di, kòmsi Jezi di, fò w manje pen m nan, fò w fè sesi, fò w fè sela, epi ou tonbe manje pen le dimanch, ou tonbe fè seri de bagay pou panse w ap swiv pawòl la. Non, se pa sa. Li di ke pawòl yo senbolik, pawòl yo imaje. Sa vle di, sikonsizyon se pa al pran peni pitit ou a epi w sikonsi l. Non, li di se yon sikonsizyon de kè, fò kè w dous, fò kè w senp. E Jezikri pral ilistre lè l ap pale de simple d'esprit. Anpil moun pa konprann simple d'esprit. Simple d'esprit siyifi sen despri. On espri san prejije, on espri san jijman. Se sa lapawòl. Èske jan w pale la a, piske si w di Labib li esansyèlman ezoterik, tout sekrè ki genyen, m kapab di sekrè ezoterik yo, ki gen rapò a tout sa n konnen n konnen, paske depi nan lezoterism, ou jwenn tout nan Labib? Ou jwenn tout nan Labib. E poutèt sa w ap wè masonlòj yo, premye liv de chevè yo, se Epi, m pral eksplike nou. Anpil moun pa konprann mistik la. Tout moun fè mistik. Ou wè kretyen an depi yo fè l yon bagay, premye bagay li pran e sak li wi. Premye bagay li pran e som ni wi. Imedyatman w deklannche som nan, ou li l 3 fwa pa jou, ou li l avèk tèl entansyon, se lamaji pi wi. Paske se seri de mo, se seri de enèji ou deklannche, se menm jan ougan an fè, se menm jan masonlòj lan fè, se menm travay la ke kretyen an fè. Li pa fè lòt bagay. Donk, se son des rituels, kèlkeswa moun ki fè l la. Se kòmsi se yon epe ki la. Se kòmsi se yon kouto. Kit se yon bebe ki pran kouto a, l ap blese moun. Kit se yon timoun ki pran kouto a, l ap blese moun. Kit se yon moun ki konnen tou, l ap blese moun. Donk, li mye lè w konn itilize kouto a pou w pa fè dega, paske tout bagay sa yo gen konsekans yo, kèlkeswa dega w fè, w ap peye l. Donk, e konsa. Ou konprann? Dakò. N ap kontinye a deba a, ann gade relasyon ki genyen ant Labib, si y en a, ant la Bible et l'ésotérisme. Bon, ou di. Kote relasyon an? Ok, te m eksplike w. Si m di la Bible est essentiellement ésotérique, c'est-à-dire l'interprétation de la Bible se fait dans le cœur. Ok, ban m ba w egzanp. Pa egzanp, Jezikri di, si se bra w ki enpeche w sove, koupe l. Enben, w ap koupe bra w vre? Si se, ok, admettons que, ann pran pa egzanp, tèm ki pi kouran an. Pifò gason, ou konn wè y ap di w kisa ki enpeche yo sèvi Bondye, se fanm. Paske yo renmen anpil fanm. Ok. Admettons que n ta di, si se peni m ki enpeche m sove, m t ap koupe l. W ap toujou gen anvi, wi. Sètadi, Jezikri ki di pawòl sa a, si w al pran l mo pou mo, tèm pou tèm, monchè, w t ap koupe je w, ou t ap koupe yon pakèt. Ki entèpretasyon ezoterik ou fè? Entèpretasyon ezoterik de sa. Ok, trè byen. Si se bra w ki anpeche w sèvi m, koupe l. Trè byen. Ok, trè byen. Lè l di si se bra w ki enpeche w sèvi l, koupe l. Si se zye w, pete l. Li vle di ke ale à la source du problème. Paske Si se fi an ki enpeche ke ou sèvi Bondye, si se manje ki enpeche w sèvi Bondye, si se lajan ki enpeche w sèvi Bondye, ou mèt koupe tout pati nan kò w, w ap tou, wè si w se vòlè, ou mèt koupe de men yo, w ap toujou gen sansasyon vòlè a, l ap toujou, ide vòlè a ap toujou nan tèt ou. Enben, ou pral nan sous lan. Mentnan, quelle est la source? La source, c'est votre pensée. C'est vos pensées. Ce que vous pensez, c'est la source du bien et du mal. C'est-à-dire, se sa k fè le bien et le mal n'existent pas. Ce sont des pensées. Se seri de bagay lòm panse. L'arbre de la connaissance du bien et du mal, se l'arbre de la pensée. Donk, imedyatman ou monte nan lab sa a, donk, tout entèpretasyon, ou wè sa m di? Tout entèpretasyon ou pral fè, li ka byen, li ka mal. Pandan m sou byen e mal la, ban m tou entèprete l ezoterikman. Ok, ann pran byen ak mal. Mwen menm mwen di mal pa egziste. Men tout moun pral di mesye sa fou, paske te m di w, bon, m fè yon bagay li fè m mal, oubyen yo tiye frè m, kòman w fè di, ann pran lamò. N ap pran pli bagay ki pi fò yo. Ann pran lamò. Ok, pou yon moun, pa egzanp la, lamò se pi gwo bagay. Li pèdi yon frè, li rele anmwey, oubyen depi l wè lamò ap vini, li priye, men Bondye pa kite m mouri, eksetera. Lamò pa bon pou moun sa. Èske w konnen gen moun ki malad, chak jou l priye Bondye pou l mouri? L ap rele lanmò. Èske w konnen moun ki swiside tèt li a, sa l fè? Li rele lanmò. Menm lanmò sa k te mal pou ou an, li se yon delivrans pou misye. Oui, mais se suicider, c'est un lâche moyen pour échapper aux difficultés de la vie. Voilà. Sa nou fè l la, men li ale à l'encontre de la Bible, des principes moraux. Non, m pa nan moralite Labib la. M ap montre w ke ou menm ou pè lanmò, misye li menm li pa pè lanmò. Pandan w ap di se yon ak banal la, se yon ak ewoyik. Paske ou menm ou se yon kapon, ou pè lanmò. Lè lanmò ap vini, ou kouri. Tandiske li menm, ap de 100 fwa, li pran yon revolvè, li mete l nan tèt li, li tire l. Li pa, li se yon ak ewoyik. Ann pran maladi, pa egzanp. Ok, ou malad, ou tonbe plenyen, se lavi, eksetera. Èske w konnen gen nèg ki konn al vòlè, li bay tèt li yon bal nan pye pou yo ka panse l te vòlè? Sa l fè la? E pa malad li malad, e pa tire l tire tèt li pou l ka pran l? Pandansetan, ou menm w ap plenyen pou maladi, ou mezanmi m al lavil m pran yon bal, peyi sa fò m kite l, eksetera. Lòt la de 100 fwa, de plen gre, li sot kase yon kamyon, li sot kase yon kamyon lajan, li di lòt la ban m yon bal nan pye pou yo ka konnen nou vòlè, eksetera. Ann pran pa egzanp, le fait de. Men m pral tounen sou lamò la, wi. Wi, n ap tounen sou lamò. Avan pran yon lòt aspè, m ap di w ke lamò la, se pa tout moun non ki vle l. Paske menm Jezikri gen yon kote l rive, li mande pou elwanye l de koup sa a, wi, ou konprann? Sa vle di ke menm moun ki di w l bezwen lamò a, lè l wè l prèske rive, l kriye, wi. Menm Jezi. Non, menm imen an tou. Non, menm Jezi. Lè l mande l, m ba w garanti depi l ap vini, lè l wè l prale tout bon, wè l kriye. A la dènyè minit, se sa m di w. Non, men m ba w egzanp moun ki fè l de plen gre, de 100 fwa. Moun ki pran yon galon klowòks li bwè, moun ki pran yon pwazon li bwè, moun ki pran yon boutèy konprime li bwè, l konnen sa k ap rive l. Li bwè l de 100 fwa. Nou pa ka ekate sa yo. Kounye a, m te pral pran twazyèm nan ki se, m te pran lamò, ke tout moun pè, m pran maladi, ann pran bat. Ok, si m vin la a, m ta bat Balbito. Balbito nan lapolis, li pral avè m, eksetera, eksetera. Men èske w konnen gen seri de jèn fi, oubyen gen seri de fi ki di depi mari m bat mwen, m kite l, eksetera. Men èske w konnen gen fi yo bat, demen maten se chemiz mesye a oubyen mayo mesye a l mete, epi lè l ap rakonte lòt la, pitit yè swa m pran yon baton. Wi, li pran feeling ladan l. Sètadi, m al Kanada, li fè fredi. Kanada pa bon pou ou, ou pa vle wè l. Men, m gon patnè m, misye di w, afè Florida e bliye sa wi. Se Boston, se kote k fè frèt, se moun ki pa konprann anyen ki rete Florida. Se sa m di w, il n'y a pas de bien et de mal. Ok, si y ap vyole pitit ou, m parèt, nèg k ap vyole pitit ou a, m tire l. M fè w byen oubyen m fè w mal? Èske m fè w byen oubyen m fè w mal? Pou ou, yo ta pral vyole pitit ou a, m fè w byen. Pou paran nèg la, m fè w mal. Donk, le bien et le mal, se lentansyon ki kont. Se la panse. Kounye a, talè a, ou sot di yon pawòl de Jezi te kouri pou lanmò. M ap tou fè diferans lan la. Gen diferans ant Jezi e Jezikri. Ok. Gen diferans ant Jezi e Jezikri. E se sa ke nèg yo pa t konprann. Farizyen yo pa t konprann. Yo te kouri dèyè Jezi. Yo bare Jezi pou yo tiye l. Jezi di, poukisa nou bezwen arete m? Yo di Jezi, paske w ap blasfeme. Jezi di konsa, èske n konnen avan qu'Abraham fut, je suis. Yo di, kisa w di la, bò Abraram pi gran pase w, eksetera. Sa vle di, menm pawòl sa yo, se yo ezoterik. Ki yo pral fè konprann yon pawòl konsa? Avant qu'Abraham fût, je suis. Enben, kisa l vle di pa la? Se paske avan Abraram te la, le Christ était là. Le Christ était là. Ale nan 1 Korentyen 10, vèsè 4. W ap wè ke yo pale de yon woche espirityèl. Ou konn sa li di? Li di ke Moyiz, gran paran nou yo te la, yo te konn priye Kris la, yo te konn al kouche sou yon wòch. Wòch sa se le Christ. Ou pa wè gon aberasyon? Sou tan Moyiz, le Christ pa t la. Li di l mo pou mo, wi. Wòch sa, se te le Christ. Donk, le Christ n'a rien à voir avec Jésus. Jésus, le Christ, c'est la lumière. C'est le nom de Dieu. D'ailleurs, Dieu vle di Dei. Dei, Deus, ki vle di jour, lumière, soleil. Se sa l vle di. Wi, men youn konplete lòt, Jésus. Vwala. Christ, youn konplete lòt. Non, non, non. Fò pa konfonn Jésus a Jésus Christ. Le Christ, c'est autre chose. Le Christ, se Jezi ki abite par le Christ. Sa vle di limyè a antre anndan Jezi e li vin Jezi Kris. Men Jezi li menm pou kont li, se menm jan a nenpòt ki. Kèlkeswa moun. Non, pa nenpòt ki. Paske limyè sa pa p rantre nan nenpòt moun. Se pa Jezi, non. Non, non, se pa Jezi ki nenpòt ki a. Nou se menm jan a nenpòt ki, ki vle swiv limyè sa a. E se pawòl sa m vin di w la jodi a la. Ou pa bezwen pastè, ou pa bezwen predikatè, ou pa bezwen mache legliz chak jou pou limyè sa li abite nan ou. E imedyatman limyè sa, e pa san rezon non Jezikri di, si ou swiv chemen m nan, w ap fè plis mirak pase m, w ap pi bon pase m. Li di, e pa Sa son fraz ezoterik tou? Natirèlman. Sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Sa vle di. W ap ka fè bagay li pa t fè? W ap ka fè bagay li pa t fè. Tankou kisa lòm ka fè la? Ke Jezi Kris te fè ke lòm poko fè, kapab rive fè? Ok. Bon, èske m gen yon bagay nan tèt mwen ke Jezikri pa t fè, ke lòm ka fè? M pa vrèman genyen, men. Yon sèl bagay m genyen nan tèt mwen la, li te di petèt si nou gen yon ti lafwa tankou yon grenn moutad, nou ka fè montay la deplase. Montay la ankò, se yon, se vwala, se yon figure de style. De style. Montay la vle di kisa la nan Montay la vle di pwoblèm ou yo, chagren ou yo, solitid ou yo, tout sa w genyen. Li di w sa, li di pote fado ba li. Men quels sont les fardeaux? Ok, ban m ilistre klè pou ou. Men pwoblèm lòm, m sot di l sa se lapanse. Ok. M parèt a yon fi, tande wi kote pwoblèm nan ap kòmanse. Mwen m toujou pran bay ilistrasyon senp e banal pou tout moun konprann. M parèt avè w n al yon kote. Epi m di w, Guillaume patnè pa m, a wè yon bèl fanm wi m gen la menn, bèl fanm. Sa se mwen menm ki di fi an bèl. Epi, admettons ke w ta di ke Èske ou pa konn bèl fi? Èske ou ka di m sa? W ap wè ou pa ka di m sa. Menm lè fi an pa bèl, ou pa ka di m èske m pa konn bèl fi. La ou antre nan ipokrizi. Mentnan, admettons ke w ta di m, monchè, a, ou pa konn bèl fanm non, mèt la. Ni pawòl pa w la, ni pawòl pa m nan, se de pawòl vid ki pa chita sou anyen. Kilè moun bèl? Kote yo soti a kesyon bote a? Kiyès ki te di kilè, kijan yon moun bèl? Sa vle di, nou pral fè de diskisyon. M ap rayi w paske ou di m yon pawòl ki fwase m. Bèl fanm sa ki pou mwen an. Tandiske pawòl n ap di an li vid. La beauté n'existe pas, tout comme la jalousie n'existe pas. Te m eksplike w. Pandan ou menm kretyen w ap di ke ou gen ti mennaj an kachèt, ou di Jezi se yon sèl madanm li vle, Bondye se yon sèl madanm li vle, ok. Èske w konnen mizilman an li menm, pandan w ap pale de jalouzi, eksetera, èske w konnen mizilman an premye madanm li, li k chwazi dezyèm nan? Dezyèm yo, de premye yo, se yo k chwazi twazyèm nan. Twa premyè yo, se yo k chwazi katriyèm nan. Ou wè lajalouzi? Men imedyatman l fin gen katriyèm nan, li pa ka pran yon senkyèm non. Ap gen jalouzi wi. Sa vle di, la jalousie n'a pas de forme. Pa gon fòm moun fè jalouzi. Mwen menm m gon ti mennaj, madanm mwen ap mande anraje. Tandiske nan lòt peyi an, misye gon yon madanm, se madanm nan ki pral chwazi, ede l chwazi dezyèm fi a. Donk, se sa yo. Tout comme la beauté n'existe pas. Si w ap gade seri de emisyon, y ap montre w an Afrik, seri de moun ki mete seri de bagay anndan bouch yo pou yo vin bèl. Seri de très moun nan fè yo di w e konsa moun bèl an Afrik. Èske w konnen, pa egzanp, Ozetazini, moun ki koupe dèyè l paske se pa yon siy de bote. Èske w konnen an Afrik pou bèl, fòk ou gra, fòk ou gen gwo bouch? Wi, gen posteryè a, wondondond. Redondan? Èske w konnen Ozetazini, tout moun ki pral pran Grammy, sa Ayisyen rele de chanm kay yo nan zo lestomak li a, fi, ou ap wè tout moun yo rad yo e konsa yo fè pou de zo yo ka parèt, de chanm kay la ka parèt? Èske w konnen si l gra, l pa santi l byen? Qu'est-ce que cette affaire de beauté? C'est une question de culture, ça n'existe pas. Sa vle di, depi nan kòmansman, mwen menm avè w, nou kòmanse fè yon diskisyon banal. E ki diskisyon banal sa a, li pral mennen nou lwen, m ka rayi w, m ka fache avè w, m ka fè yon ti bagay, yon pakèt bagay, pou okenn bagay ki pa chita sou anyen. Donk, la Ou di la beauté n'existe pas. La beauté n'existe pas. M ta plis di la beauté est relative. Ok, trè byen. E mo sa m te vle w vin avè l menm. Si li relativ, sa fè 7 milya de relativite wi. Gen 7 milya moun nan mond lan wi. 7 milya de relativite wi. Lè yon bagay wouj, tout moun ki parèt, yo di l wouj wi. Yo ka di l red, yo ka di l roja, men yo di l wouj. Men kounye a la, si w di m sa bèl, m di w monchè, e Balbito èske fi sa bèl? Non, bon, pou mwen l pasab. O, yon lòt pati di, o kèt, gad yon bèl fi. Yon lòt pati di, a, li ka pase. Qu'est-ce que cette affaire? Men si w pran yon echantiyon de 15 moun, 8 di w li bèl, sè ke l bèl wi. Non, e pa echantiyon. E pa yon kesyon d'echantiyon. Paske echantiyon sa a, ki kilti li? Nan ki peyi l sòti? Madanm ou an w pran la, m garanti w, kèlkeswa nèg k ap renmen ann Ayiti, si l travèse, si anvan l te renmen oubyen l te marye an Repiblik Dominikèn, anvan l te marye, l te janbe la an Repiblik Dominikèn, li pa t ap renmen a fi sa non. Paske bote a pral chanje wi. Si l rive nan peyi Brezil, Ajantin, seri de kote ki gen bèl moun. Bon, te m eksplike nou yon ti bò. Kòman w imajine w, yon fi k ap gade yon foutbòl, yon match de foutbòl a mari l, epi kameramann nan fè yon flash sou yon bèl moun. Epi l di, waw! Menm fi a wi, fi a di, waw! Kòman w imajine w, menm fi sa. Fi a di, waw, nèg la, nèg sa bèl papa, bo gason. Kòman w imajine w. Defwa nèg la menm ka fache wi. Wi, kòman w imajine w ke menm fi sa l ap gad feyton, l di, kèt, endyèn yo bèl, entèl bèl, epi li menm lè l gade l nan glas, li di l bèl tou. Quelle est cette affaire? Kòman w fè bèl tou? Se se de moun ki gon lòt bote, ou menm ou gade w nan glas, enben chak moun pral di yo bèl, 7 milya de moun, 7 milya de bote, 7 milya de relativite ki vin pa chita sou anyen. Donk ce sont des opinions. Or, opinyon on moun pa verite, mèt la. E se sa k pral mennen m batay la wi. Enben se sa m yo ka di w, se opinyon an m gen la tou sou kesyon sa. Enben vwala, kounye a, èske. Sa se opinyon w ap emèt la tou. Non, non, non. M pa gen pwoblèm on moun ka di m ap emèt yon opinyon. Se sa. M pa gen pwoblèm on moun ka di m ap emèt yon opinyon. Men opinyon m nan li agimante. Men kounye a si m di w poukisa w bèl? Kisa w pral di? Tout moun bèl, tout moun gen bote pa yo. Critère de beauté a sa l ye? Il n'y a pas de critère de beauté, la beauté n'existe pas. Se la beauté se nan je w ou bèl. E critère de laideur la, ça n'existe pas. Pa gen kesyon de lèd, pa gen, ok, men kijan. Tande byen. Pa gen kesyon de bèl, lèd. Lè moun fèt, moun parèt. Yo pa t di men kijan pou moun ye, men kijan pou moun pa ye. Kounye a la, mwen menm ki gen pitit mwen, mwen leve, paran m leve m a yon kilti, a yon tradisyon, m pral transmèt tradisyon sa a, e se selon tradisyon sa a, m pral di ke entèl bèl, entèl pa bèl. Si l pa antre nan tradisyon m nan, l pa bèl. Li antre nan tradisyon pa m nan, l bèl. Osi senp ke sa. Ou konprann? Si w al Ozetazini, mèt la, w ap chache pou seksi. Paske gwo moun Ozetazini pa lamòd. Ou konprann? Ou pa seksi. Dayè la mo seksi a, e sa k fè w ap wè Ayisyen panse mo seksi vle di mens. Men seksi pa vle di mens. Seksi vle di ki attire l'autre sexe. Ò, kòm yo wè tout moun ki atire l'autre sexe yo toujou mens, nan tèt yo, seksi vle di mens. Donk se sa. Men si w al ann Afrik, yon moun ki mèg, gen plizyè dokimantè ki sou entènèt la, w ka al gade l. Gen seri de, gon peyi Afrik, yo, lè moun nan pral marye, si l mèg, yo fèmen l yon kote pandan 6 mwa pou l ap manje. Li gon gwosè pou l marye. Se pa sa, tout tan l pa atenn gwosè a, l p ap marye non. Qu'est-ce que ça veut dire? Èske kounye a la, se yon moun ki, e Bondye ki te di, men ki gwosè pou moun marye? Wi, paske gen de bagay yo purement kiltirèl. Pa egzanp, Afriken yo renmen fi gwo dèyè anpil. Exactement. Ça n'a rien à voir avec la vérité. Or, moi, je suis venu apporter la vérité, la lumière. Enben, pandan w ap pote lalimyè la, m gon bagay nou pral fè, nou pral fè bagay yo nan 2 dimansyon kounye a la, nan pati emisyon sa a. Kounye a, chak sa w di, w ap fè yon deskripsyon biblik e ezoterik. Si w ap pale de l'arbre de la connaissance, biblikman, sa l vle di, e ezoterikman, Satan, biblikman e ezoterikman, sa l vle di, Lisifè, biblikman e ezoterikman, sa l vle di, Kayen e Abèl, etsetera. Ann ale. M ann pran aspè sa. Ok. M bezwen w pran l nan 2 dimansyon. Ok. W ap kòmanse avèk ou di l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Wi. Chak sa m fini w ap ban m yon lòt. L'arbre de la connaissance du bien et du mal signifie le mental. Lè yon bebe fèt, mantal li pur. Li pa gen okenn prejije. Li pa gen okenn anyen ki deranje l. Mantal li klè. Mantal li pwòp. Mantal li vyèj. Ok. Mentnan, piske mantal li vyèj, sa l pral jwenn yo, kote l pral jwenn yo? W ap wè ke li pa gen okenn jijman. E poutèt sa Jezikri di w konsa. Tande sa Jezikri di li? Jezikri di w, Kite timoun yo vin jwenn mwen. Si w pa sanble avèk yo, ou p ap eritye wayòm syèl la. Sa sa vle di? Si mantal ou pa pur, si mantal ou pa vyèj, e sa yo rele la Vyèj Marie a. De manière ésotérique, un mental vierge, c'est la Vierge Marie. Marie reprezante le mental. Donk, mantal ou, li vyèj. Sa vle di kisa? Li san jijman. Ok, ban m eksplike w. Si m parèt la, m wè on bagay, on pyebwa, m pa konn sa l ye. Admettons ke m pa t konn sa pyebwa te ye. Èske m ap ba l non? M p ap ba l okenn non. Èske m ap konn sa l ye? M p ap ba l okenn sinifikasyon. Tout comme l'enfant ne peut rien dire à propos d'une chose. Lè l parèt, li pa konn sa l ye. Fò l mande sa l ye. Ebyen, piske l pa konn sa l ye, sa l pa fè la? Li pa pote okenn jijman. Piske l pa pote okenn jijman, il n'y a pas de condamnation. Se sa Jezikri mande w pou fè sèlman, wi. Pa de jijman, pa de kondanasyon. Paske kèlkeswa sa w di kòm jijman, ou monte sou l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Ou pral di l selon kilti ou, selon tradisyon w, selon opinyon w, selon sa w panse. Or, kilti w, tradisyon w, opinyon w pa verite. Donk ou p ap bay verite. Donk ou pa gen anyen pou di. Ou pa dwe pote jijman. E depi w pa pote jijman, dayè wè li di, tou jijman. Wè, jijman. Pwochèn emisyon m nan, m ka fè l sou la langue des oiseaux. Wè l di w, jijman. Depi w jije w manti. Depi w jije w manti. Paske w ap, wè, ban m eksplike w. Si m rele on enjenyè vin gad kay sa mwen, l ap jije l selon enjenyè. Si m rele on achitèk, l ap jije l selon l'architecture. Si m rele on ougan, si m rele on Ougan ap di w fò bone, fò bone l. Si m rele on chamanis, l ap di men kote pou m met tèt mwen, men kote pou kabann ou ye, men kote pou fenèt ou ye. Si se nan nò, nan sid. Si nan sid. E l pral di w on dekote. Sa vle di kisa? Yo chak ap bay opinyon pa yo ki pa chita sou anyen, sou okenn verite. Paske se yo bay jijman yo sou konesans yo, sou sa yo konnen, sou jan yo konprann sitiyasyon an. Ò, tout pa chita sou anyen. Men gen de konesans ki inivèsèl. Gon kote w rive, kèlkeswa sa w ka di m la, nan, pou n rantre nan, vin nan blokis la, gon pòt nou pase. Nou p ap ka pase nan pa yon lòt pòt pou n sòti deyò. Menm jan, si nou wè l de fason laj, lavi an gen sa tou, gen de pòt, gen de kote se pasaj oblije. Ou pa ka pa pase pa la. Menm jan pou al lè w al lekòl, ou pa ka soti nan e mwayen 2, oubyen m pa konnen, e setyèm ane fondamantal ou uityèm ane fondamantal pou w gentan nan filo. Ok, tande. Nou p ap pale de entèlèk. Non, se de alegori wi m itilize. Wi, nou p ap. Piske se alegori, nan alegori, nou p ap pale de entèlèk. Nou p ap pale de entèlèk. Non, m di w nan metafò m itilize. Wi, wi, m konnen nan metafò. Tande. Ou wè, sur le plan intellectuel, sur le plan scientifique, se byen. Se byen ke nou aprann, se byen ke nou gen konesans. Men, se pa paske w gen, men ki jan l ye. Admettons ke w al aprann enjenyè, m pral montre w kote w chite. Èske w konnen kèlkeswa moun nan, moun yo pral pale nèt. Èske w konnen le jou ke m di m se vodouyizan, oubyen m se kretyen, se la chute. E li k la chute la, wi. Le jou m di m se kretyen, se la chute. Chute! M soti dans le jardin d'Eden, m chite, m tonbe. Tonbe ki bò? Enben, m tonbe kote, Lè w chite, sa depan kote w tonbe. Kote Satan vin ye a. Se li k pral ba w Satan, wi. Paske kisa l ye? Si m di m se kretyen, si m ba w diri pou separe la, e kretyen w ap bay yo, wi. Ou nan patizànri. Or, la parole n'a pas nan patizànri. Se poutèt sa, dènyèman m t ap tande yon emisyon yon lòt kamarad te fè. Misye eksplike bagay la klè, egzakteman sa m ap eksplike a la. Men kisa l di? L al stuck. Stuck la siyifi kole. Li chite. Ki bò l chite? Li di vodouyizan. Imedyatman w di w se vodouyizan, ou chite. La spiritualité n'a pas de nom. Tout comme Dieu n'a pas de nom. Se poutèt sa Bondye di w pa pran non m an ven. Anpil moun pa konprann poukisa l di pa pran l an ven, l pa gen non. Dieu n'a pas de nom. Ki non Bondye? Bondye pa gen non. Donk imedyatman w di, imajine w on kretyen. Tankou kounye a si m di w e se yon ezoterist, m pa gen dwa di w sa? Piske se li k ba w kapasite fè analiz ezoterik sa. Li pa gen non sa? Paske li fonksyon de lide w ap pataje a, lè yon moun analize l, yo wè e ou gen yon konesans ladan l. Ok. Ou dakò avè m? M di w sa deja. Sou le plan entèlektyèl, pa gen okenn pwoblèm. Ou nome lè choz. Sur le plan intellectuel, m ta pral ba w egzanp lan. Si pa egzanp m gen yon enjenyè, enjenyè a vini l fè yon bèl kay. Pa egzanp nèg ki fè studio sa, bèl studio sa. Se yon enjenyè. Li gen yon jeni lakay li. Men w konn kote l pral chite? Imedyatman li di A, ou konnen, se mwen ki pi gwo enjenyè. A, ou konnen, e mwen ki ka bay estidyo sa a. Ou konnen. Imedyatman, fè sa l chite. Paske ou pa sèl detantè de la konesans. Ou fè yon bagay ki byen, yo di w li byen, epi that's it. Imedyatman ke w ap di, ou se sesi, ou se lòt bò. Pa gen nèg ki ka fè sa. Pa gen nèg ki ka fè sa. Pa gen nèg se, enben, e sa wi. Se sèl mwen ki ka fè l. Se mwen ki ka fè l. Ou chite. Enben, la chute c'est quoi? Soti nan arbre de la connaissance du bien et du mal la pou chite, pou vin Satan an. Se egzakteman sa wi. Depi w di w se kretyen ou tounen Satan. Ou chite, paske kounye a lè w vin nan patizan. E lè w di w vodouyizan, sa w vin. Kèlkeswa sa w ye a, poukisa? Kèlkeswa sa w ye a. Paske kèlkeswa sa w ye a, ou vin an opozisyon avè m. Si w di m ou se katolik, ou pral di m se manman Mari m ap priye. Si w di m ou se pwotestan, m pral di w tèt mare. Si w di m ou se advantis, m pral di a moun saba yo, moun ki sou lalwa yo pa konn anyen pran anyen, se sou lagras nou ye. Si w di m ou se, kèlkeswa sa w pran an, w ap jwenn on kont. Ò. Si w di m se yon bo gason, oubyen lòt la di m se yon bèl fanm. Wi. Ou chite tou la. Ou chite, paske ou nan manti a tèt ou. Kesyon de bèl, kesyon de non. E sa k fè yo di w Adan a nommé les choses. Adan a nommé les choses. Adan chite. Se poutèt sa yo di w Jésus-Christ c'est le nouveau Adam. Celui qui ne nomme pas, celui qui ne juge pas, celui qui ne dit pas qui il est. Li pa nan bagay vin di men ki sa l te ye, men ki sa sesi, men non, il nomme pas, il ne juge pas, il ne condamne pas. Se egzakteman sa. Donk, l'arbre de la connaissance du bien et du mal la, se on mantal ki pa vyèj. Imedya ke mantal ou pa vyèj, ou tonbe dans le jugement, dans le beau, dans le faux, dans le bon, dans le mauvais, dans le mal, ou dans l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Se poutèt sa Jezikri li menm, m pral ba w yon ti demonstrasyon pou m fin reponn kesyon sa. Le diable n'existe pas. Nou pral vin avèk Satan. Yo fè yon entèpretasyon ezoterik ki rele baleine. Baleine siyifi bolid. Bolid siyifi e kò, ki siyifi véhicule. C'est-à-dire, mon corps est un véhicule, est le véhicule de mon esprit. Li pa anyen ankò. Kounye a, chak fwa m idantifye m a kò m, pou m di m se yon bo gason, m chite. M ap reprann pou ou. Lè kò m fèt, yo rele l baleine. E poutèt sa w ap wè yo pral di w soumbalèn, senbolik. E poutèt sa, ou pral wè yo di w. Nan ki domèn nou ye la? Nan labib, nan ezoterik. M pral ba w senbòl, m pral ba w dyab, m pral ba w parabòl. Nan ki vèsè w jwenn sa w di? Non, m pa nan vèsè, m nan non bagay yo. Ou nan ezoterism pur. Nan ezoterism pur. Pur, dakò. Men ou pa nan labib la. Non, m pral nan labib, piske ou pale de dyab. Non, si w nan labib, fò w ka bay referans. Non, non, non yo, non dyab yo. Ok. Non, yo di gen dyab. M pral di w sa dyab la ye. Dyab la se egzakteman l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Le bien et le mal. De. Depi w nan de, ou nan dia, di, divize, de, di able. Able siyifi kapab. Ou nan de kapab, de pouvwa, de vizyon. Diferant. De vizyon diferant. Ok. Kounye a la, Jezi, Labib yo di non, Labib pa diabalin, li soumbalin, li senbolik. Li rasanble lè kò, li rasanble lè senbòl pou l montre w yon sèl inite, pou l fè youn, le un, l'unité. Kounye a, Jezi di li menm, l ap monte pi wo, li vin nan parabalen, para siyifi anwo, parapli, ok, egzanp, parapli, ou wè parapli anwo. Padon, Jezikri ni lan parabòl. Donk, parabòl yo, li monte pi wo. Li pa ni nan l'arbre de la connaissance du bien et du mal, li au-dessus de l'arbre de la connaissance et du mal. Paske la lumière du soleil, li klere ni bon moun, ni move moun. Li fè manje ni pou bon moun, ni move moun. Donk, li pa yon kesyon de jijman. Se sa Jezikri pral montre. Jezikri te li monte nan parabòl, li monte pi wo ke l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Etc. Ou te gen yon lòt bagay. Tout à fait. Apre Lucifer. Lucifer. Men n ap retounen sou Lucifer lan toutalè, bien entendu. Antretan, n ap raple w sur Radio Téléstorm, chaîne 2, et le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la formation, de l'information et de l'éducation. Pa bliye nou live sur YouTube via notre channel Blocus. N ap toujou mande e zanmi k poko abone avèk chanèl Blocus lan pou yo kapab abone avèk li, pou n kapab resevwa nos différentes émissions. Envite n jodi an, n ap raple li, se le professeur et chercheur Medilien James Moreau. Avèk li, bien entendu, n ap analize èske gen des preuves bibliques vre ke les Écritures saintes sont ésotériques. Donk, sitou de tematik sa n ap reflechi jodi an nan Temple du Savoir lan. Enben, au retour après la pause, n ap pral gade pou n wè ezoterikman Kayen, kòman envite ap kanpe li, Abèl, kòman l ap kanpe li, e kòman w kapab koupe ansanm de manm nan kò ou ki anpeche w sèvi Dye, n ap wè sa tou. E n ap retounen sur des paraboles, par exemple, pourquoi il est dit dans le milieu chrétien, nous ne sommes pas de ce monde. N ap analize kesyon sa. Retour après la pause. Merci de votre fidélité. C'est l'heure de la pause commerciale. N ap retounen. Klere chimen la pou yo la, se vre. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. N ap raple w, w ap swiv Blocus, votre émission de prédilection. Émission sa difize, on se le rappelle, en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM. Se yon émission de formation, d'éducation, d'information et d'instruction. Donk, m ta ka di se yon émission multidimensionnelle puisque nou abòde tous les sujets nan Temple du Savoir la. Donk, envite n jodi an, n ap raple w li, se le professeur et chercheur Medilien James Moreau. Donk, avèk li, e bien entendu, kesyon ou konnen l deja, existe-t-il des preuves bibliques que les Écritures saintes sont ésotériques? Èske w pataje yon tèl lide? Enben, toutalè, n ap pral wè kesyon sa a. W ap gen posibilite tou pou kapab entèveni nan deba sa via les numéros suivants, 954 214 38 14 pou zanmi nou yo ki aletranje. Sepandan, pou zanmi nou yo ki ann Ayiti, se 38 48 12 48. Men nan kad ribrik nou ki vize à faire la promotion des petites et moyennes entreprises, et alors, nan kad ribrik petites annonces publicitaires nou, n ap di si genyen des komèsan, peti komèsan ki enterese a ribrik sa, yo ka kontakte nou nan 37 62 47 95 e n ap ba nou posibilite tou nan kad ribrik sa. Epi, dans la même foulée, dans le même registre, n ap fè w konnen si w gen yon moun ou, yon fanmi w, yon zanmi w, oubyen yon pwòch ou ki ta malad, enben, m ap ba w referans k ap pèmèt ou jwenn solisyon a maladi l lan, enben, mande l ale tou dwa dirèkteman nan poliklinik de Franyovil ki sitiye a Dèlma 75, anfas Plaza Puiblen an. Alò, n ap raple ansanm de sèvis yo ofri w e y ap kapab ofri w nan poliklinik de Franyovil lan. Yo fè chiriji jeneral, pedyatri, obstetrik jinekoloji, konsiltasyon jeneral. Yo, si w gen pwoblèm, ou gen moun ki gen pwoblèm nan zòrèy, nan ne, nan gòj, yo kapab al chèche tretman la, e m ba w garanti yo ap jwenn tretman nan poliklinik de Franyovil. Tou gen yon laboratwa anndan an, paske depi w ale la, m ba w garanti yo pral fè w fè egzamen, donk ou p ap bezwen sòti deyò pou al fè egzamen, w ap tou fè egzamen an nan laboratwa poliklinik de Franyovil lan. Epi lè w fini, yo pral preskri w. Tou gen yon famasi anndan an ki se famasi Iris, ke w ap jwenn medikaman yo a bon mache nan poliklinik de Franyovil. Epi n ap di w genyen plizyè sèvis, gen sèvis dèmatolojik pou moun ki gen pwoblèm po yo, gen sèvis oftalmolojik, moun ki gen pwoblèm nan zye yo, e w ap jwenn solisyon tou. Epi si gen ka w lan nan pwoblèm oftalmolojik lan, ta nesesite pou jwenn linèt, pou yo mande w linèt, enben lè sa, gen yon sèvis linetri anndan ki gen tout kalite, tout gam de linèt, e w ap jwenn tou nan Optichic, toujou nan Poliklinik de Franyovil. Alò, e n ap raple gen sèvis tou òtopedi, moun ki malad nan zo, e moun ki gen frakti, e ou fè frakti, ou fraktire, e ou kapab ale nan Poliklinik de Franyovil. Si moun ki gen pye kwochi, ou wè lè timoun ap fèt, depi l ap fèt, ap grandi, wè pye a pa fin dwat, mennen yo nan Poliklinik de Franyovil, e ki gen doulè nan zo, kò fè mal, e pa bliye ale la avèk yo. Epi, gen yon klinik dantè, e tou anndan Poliklinik de Franyovil. E n ap di w, sou la direksyon, sou la férule du docteur Edgar Jean Baptiste, li menm ki se yon chirijyen jeneral, li menm men ki pati l pran e nan nivo pasyan yo, li menm li okipe l de moun ki fè èni yo, e medam ki gen maladi di sen yo, idwosèl, e maklouklou, moun ki gen pwoblèm nan kou yo, gwo boul nan kou yo, gwat, emwoyid, epi n ap tou fè w konnen gon espesyal sikonsizyon yo fè pou moun ki genyen bèk sou peni yo. Y ap koupe l pou nou e nan poliklinik lan. Epi moun gen pwoblèm lipom, epi yo koupe filè pou timoun tou, toujou nan poliklinik de Franouville. Ann raple adrès lan, si w pa sonje adrès lan, se nan poliklinik de Franouville, li sitiye a Dèlma 75 anfas Plaza Piblen. Telefòn nan, note l, se 38 88 19 73, 38 88 19 73, epi ou gen 33 15 50 04, 33 15 50 04. Epi, n ap di si gen zanmi, lòt zanmi, lòt moun ki nan se petite moyenne entreprise ki enterese a ribrik petites annonces publicitaires nou an, rele nou nan 37 62 47 95. Et existe-t-il des preuves bibliques que les Écritures saintes sont ésotériques? N ap kontinye a deba e James Moreau. E ann ale, ki aspè nou pral wè kounye a la? Nou pral gade Lisifè. Biblikman e ezoterikman, kòman yo kanpe Lisifè? Sa l vle di? Dayè, Lisifè pa yon mo biblik. Lisifè pa nan Labib. Donk, se pa yon mo ki egziste nan Labib. Donk, se yon mo ke yo vin avè l e ki siyifi lux ferre, porteur de lumière. Tout moun ki pa konprann yo atribiye Lisifè a Satan. Lisifè pa Satan. Lisifè pa yon movèz espri tou. Lisifè pa yon bagay ki negatif. Dayè, ou tande, lux ferre, porteur de lumière. Donk, Jésus-Christ est Lucifer. Tande byen sa m ap di a wi, Jésus-Christ est Lucifer, paske li se porteur de lumière. Li pote limyè a pou nou gide w. Se la lumière oubyen le porteur de lumière? Voilà. Paske pa konfonn yo wi. Il est la lumière, men li pa porteur de lumière. Non, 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 non. Gen nuans. Tande. Jésus-Christ, m ap reprann, se Lucifer. E m renmen remak sa w fè a. Se egzakteman misyon lòm sa. E sa k fè nan alchimi, ou pase au noir, ou vini au blanc, jiskaske w vini au rouge. Egzakteman. Donk, Jezikri, lè l fèk parèt, alò, Jezi, se Lisifè. Non, tande, tande, tande. Non, m di w, non, non, m di w. Te m eksplike w klè. Talè, talè, m ap ba w posibilite. Mwen menm, mwen fè des recherches sur la démonologie. Ou pa ka konpare Jezi a Lisifè, puisque dans la hiérarchie des démons, attends, dans la hiérarchie des démons, gon klasifikasyon ke w fè. Ou wè Satan, ou wè Lisifè, ou wè Levyatan, ou wè plizyè lòt, men ou pa ka, Jezi pa nan hiérarchie des démons. Èske w konprann sa m di w? Nan hiérarchie des anges, lè w nan anjeyoloji, gon lòt tip poukisa Lisifè la. Ok. Sa se, mwen menm se rechèch pa m, m pa konnen. Enben, vwala. Kounye a ou menm w ap vin avèk argumentaire pa w pou ilistre m. Ok. Jezi, m ap reprann, se Lisifè. Jezi, se Lisifè. Anvan l te Jezi Kris, li Lisifè. Le Christ abite ladan l, e sa k fè chak kretyen, depi w parèt, ou se porteur de lumière. Si kounye a la, limyè sa w ap pote a, ou pa idantifye w a limyè lan, ou idantifye w a tit yo ba ou a ki se porteur lan, ou chite, ou vin Satan. M ap reprann. Ou se yon kretyen, ou pral, ou, alò, ou se yon moun ki vle jwenn, ou se yon espiritualis ki vle jwenn verite a. Premye bagay yo ba w, yo ba w levanjil la, yo di w men kisa k verite a. Ou kontan w jwenn levanjil la. Si pandan w gen levanjil la, w ap pote levanjil la, w ap pote Kris lan, w ap pote limyè lan, olye w bay moun yo limyè lan, ou idantifye w avèk pòtè ke w ye a. Sa m vle di pa la, pastè a, olye li bay limyè a, li bay bon levanjil la, li bay verite a, li idantifye l avèk pòs pastè a yo ba li a, li vin Satan. Jezi, lè Kris abite nan li, e poutèt sa Pòl di w, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Lè Kris abite nan Jezi, Jezi pa idantifye l ak pòtè ke l ye a, li idantifye l a limyè ke l ye a. Ebyen, imedyatman ke li idantifye l a limyè lan, li vin limyè. Donk, Jezikri kite stad de porteur de lumière, de Lucifer, li vin limyè an swa. E se egzakteman peche lòm sa. M sot di w la talè a, olye nèg la wè pran tit enjenyè a, olye li fè sa travay yo ba l fè a, li idantifye l avèk tit enjenyè a. Kounye a l di se li ki pi gwo enjenyè. Chak fwa w idantifye w a kèlke choz sou latè oubyen a on tit ke se swa, ou vin Satan. Sa vle di ou vin on obstak. Satan sinifi obstak. Li sinifi bagay k ap bare limyè a. Si yo ba w Opozan. Opozan. Sa vle di se la nan sans sa m di w, Pa Jezi avèk Jezi Kris se de moun. Lè Kris lan abite avè w, e sa k fè m sot montre w nan Labib, nan Korentyen, kote yo di Kris lan te la depi sou Moyiz. Moyiz se konn apiye sou woche espirityèl la ki te Kris lan. Donk, lè Jezi, òm, vin jwenn Kris lan, Kris la abitye avè l, li pa idantifye l, li di, se mwen, m konn geri moun, m se yon nèg ki fè anpil mirak, depi w pa suiv mwen. Se pa sa l di, menm jan a seri de pastè, menm jan a seri de prèt. Li idantifye l a limyè la, a levanjil la. Li di li se chemen an. Li di li se verite a. Sa k verite a? E pawòl wi k verite. Li pa di, monchè, m son gwo evanjelis, m son nèg k ap geri moun. Se pa sa. Il ne s'identifie pas. Chak fwa ou idantifye w a kèlke choz sou latè, on tit, kèlkeswa sa l ye a, ou chite, ou tonbe e ou vini Satan. Se sa k la chute. Chak fwa ou idantifye w a kèlke choz, ou chite, ou vini Satan. Dakò. Klarifye sa mwen, avan n pran lòt. E yo di ke jodi an nou nan mond peryòd lisiferyen, nan rèy lisiferyen an. Alò ke talè w sot di ni Jezi ni Lisifè se menm bagay. Nou nan rèy lisiferyen an. Ok. Selon sèten analis la. Ok. Se sa fè w gen tout latwoublay sa yo nan mond lan. Men sa rèy lisiferyen an vle di. Li vle di nan mond sa a, nous avons des personnes qui s'identifient au poste de porteur qu'ils sont au lieu de s'identifier à la lumière. Se osi senp ke sa. Olye m idantifye m a tach yo ban m fè a, m idantifye m avèk pòs la. Ou pa konn seri de moun ki vin on pòs, moun nan tounen on pòs. Se kòmsi san li, biwo a pa ka viv. San li, radyo a pa egziste. Non. Ou pa dwe idantifye w a pòs. Ou pa dwe, dayè, se le pwoblèm. Ou pa dwe idantifye w a kwakseswa. Ou dwe idantifye w avèk limyè lan, avèk laverite, avèk lanati. Se sa. Donk, si w se yon lisiferyen, ou se yon pòtè de limyè. Nou nan rèy lisiferyen, nou se nan rèy, enben sa l ye. Kisa w wè lè moun yo nan rèy lisiferyen? Ce sont des faux. Pou l montre l pi bo pòtè, fò l met bèl chemiz, fò l met fo zong, fò l met fo cheve. Paske li se yon fo. Paske pòtè lan li menm, olye l kontante l de limyè l ap pote an, li pa kontante l de limyè l ap pote a non, li kontante l de tit pòtè lan. Se la k pwoblèm nan. Se lè w chite a wi. Paske kounye a la, olye w fè moun yo swiv limyè a, ou fè moun yo swiv ou. Se sa k fè yo di, zanj yo te swiv Satan. Olye ke yo swiv, alò yo te swiv Lisifè, olye ke yo swiv limyè lan, paske limyè lan pa ou, olye yo swiv le Christ, yo swiv le porteur de la lumière. Or, le porteur de la lumière n'est pas lumière. Donc, le porteur de la lumière doit s'identifier à la lumière pour qu'il soit devenu lumière. Donk, se travay chak grenn moun nan mond lan la pou idantifye w avèk Kris. E pa idantifye w avèk Jezi, non. Se idantifye w avèk Kris pou di menm jan a Pòl, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est le Christ qui vit en moi. Donk, chak fwa w di sa, le Christ abite lakay ou, ou vin limyè. Ou sispann lisiferyen. Donk, se sa. Fraz sa a, èske se yon fraz biblik ou ezoterik? Si yon moun ba w kalòt, vire lòt bò a ba li, etsetera. Li biblik ou teyolojik? Li biblik, li biblik, paske l nan Labib e li, li pa ezoterik. Li ezoterik paske li pa mo pou mo, li pa literal, li alegorik, li senbolik. Sa l vle di? Li vle di ke. Ezoterikman oubyen biblikman w ap ban repons lan? Yon repons biblik ou repons ezoterik? Non, biblik la vle di ce qui est littéral, lè yon moun ba w yon kalòt, èske w ka vire lòt bò figi a ba li? Non, menm si l biblik, li pa nesesèman literal. Non, ok, tande, tande, men sa sa vle di. Ok. Si w di m li biblik, li pa literal, sèke Labib gen yon lòt entèpretasyon? Ou konprann? Ò, se egzakteman sijè a sa. Ce qui est écrit dans la Bible n'est pas littéral, ne se lit pas littéralement. Donc, ne s'interprète pas littéralement. Se egzakteman sa. Yo ba w kalòt, vire lòt bò a. Si m ba w kalòt, kisa k te fè m ba w kalòt? La haine. Vire lòt bò a vle di l'amour. Yo ban m yon kalòt, se nan kont m te ye avè w. Se egrè, se jalouzi, se haine ki fè m ba w kalòt la. Ou menm, renmen enmi w lan, vire lòt bò a ki se l'amour. E si w bay, ou tendre le rameau d'olivier, ou fè appel à l'amour, ou pran yon dezyèm ankò. Non, men tande. Non, konprann wi sa m di w la. Trè byen. Sa k pral pase, ou pral oblije. Mwen renmen sa w di an. Bon, wè sa w di an, mwen renmen sa w di an. Anpil moun pa konprann. E m ap fè apèl sa a pèp ayisyen. Le monde n'est pas le monde divin. Notre monde, Dieu n'a pas créé le monde. Notre monde, Dieu ne l'a pas créé. Kòman w imajine w, Dieu kreye la nature, li ba w plant, li ba w tout sa pou w viv ladan l. epi pou pèp ayisyen ap viv nan kras konsa, epi lè ou pale avè l, li di w, enben, ou konnen, Bondye bon, oke, nou pral nan paradi, oke. Non! Lè yo pale de vire lòt bò a, sa pa vle di kite w, ou rete tankou yon egare pou tout moun ap pran milyon, fè milyon sou ou, ou rete tankou bèkèkè. Dayè, se misyon de legliz la. Tande, sot genyen grangou nan peyi a, gen grangou nan peyi a, gen mizè nan peyi a. Pwotestan pa janm kanpe non. Yo annik pale de omoseksyalite yo kanpe wi. Se kòmsi grangou, ò yo pa konnen grangou se li k mennen omoseksyalite a, grangou se li k mennen pwostitisyon an. Ou imajine w si gen demi milyon moun, bon m pa konnen sa m di a si l ap deranje, men si gen demi milyon pwotestan, 500 mil pwotestan ki annik ale kote pou y ale pou yo di bon m vin la, nou vin chache manje. Te m di w, sou Gandhi yo t ap preche la non vyolans. Anglè yo t ap tire, Endyen ap tonbe tankou grenn dlo wi. M pa di pou kretyen an al fè vyolans non, men m di w si gen 500 mil moun ki debake nan palè nasyonal, w ap wè ke n ap di bon nou vle pou ti mamit diri desann, nou vle pou n gen limyè, w ap wè ap gen chanjman paske 500 mil moun, kèlkeswa polisye a fò l kouri. Demi milyon moun ap rive sou ou san vyolans. Ou pa bezwen di anyen, ou pa bezwen fè vyolans. Se sa kretyen an pa konprann. Men remèt ke lavi fizik ou a on kesyon de paradi, ou nan erè. Ou fèk kare ap priye Bondye, Bondye p ap fè anyen pou ou. Ou mèt priye di maten o swa. Dayè, te m di w yon ti Poukisa w dwe priye? Vwala. Priye signifi religare, signifi relijyon, signifi relye avèk Bondye. Vini Kris lan, vin youn, fè youn avèk Kris lan. Men manje, Bondye mete l sou tè a ba ou. Kote pou dòmi, li ba ou l. Ou pa gen revandikasyon, ou pa gen prensipal revandikasyon a Dye, ou pa gen bagay ou ka mande l dirèkteman? Non, ou ka mande l, ou ka mande l sajès, ou ka mande l lanmou, ou ka mande l direksyon, ou ka mande l on pakèt bagay. Cherchez d'abord le royaume de Dieu, epi tout lòt bagay yo ap vin answit. Paske lòt bagay, ki lòt bagay? Li pa ba w manje, li pa ba w kay, li pa ba w tout bagay? An, ok. Nèg la parèt la, li di, tè sa e pou li. Li kanpe, li di, 5 kawo tè sa e pou mwen. Epi m kanpe, m gade l. Sa e sou kont Bondye? Sa Bondye pral fè sou mwen, pou mwen la? Se mwen k pou degaje m pou m konnen kawo tè sa yo, se pou tout Ayisyen li ye. Ayiti se pou Ayisyen. On pati pa ka pran l epi m ap lage sa sou kont Bondye. Se pou sa w fèk kare priye. Te m di yon ti pawòl. Bondye travay, nou di Bondye travay 6 jou sou 7. Tandiske n ap fè jèn 7 sou 7 nou menm. Ou pa tande sa l di? Li travay 6 sou 7. Ou menm ou fè jèn 7 sou 7. Kòman w konprann sa, ezoterik sa, li travay 6 sou 7 piske se yon espri li ye? Sa l vle di? Non, Jezi, Bondye travay 6 jou, sètadi la kreyasyon. Dye kreye la nati nan 6 jou. Aprè l repoze. Bon, repoze a, se, se, Sa vle di. Ok, trè byen. Ezoterikman. Le repos de Dieu, trè byen, pou les adventistes. Pe tout aspè yo n ap manyen. Yeah, bèl, bèl, bèl apwòch. Le repos de Dieu vle di ke il n'y a eu aucune création après les 6 jours. Se sa. Li sispann kreye. E pa bouke l bouke, epi kounye a l al kouche, ou m bouke. Non, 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 non. Repo a, al gade l nan diksyonè, nan orijin li, w ap wè l vle di sispann, arè. W a konn lè yo di yon moun o repo, li, yon machin, yon dèlko ap pase, ap mache, ou mete l ozarè, ou mete l o repo. E pa paske dèlko a bouke oubyen li kwakseswa. Repo siyifi sispann. Donk, il n'y a eu plus de création après les 6 jours. Men Jezi, Bondye pa t bouke oubyen li te pa t vle bay. Non, il n'y a eu plus de création. Se sa ke sa vle di. Mentnan, pou n tounen kote n te ye an, donk, si w ap priye 7 jou, laborare est orare, travailler c'est prier. Se travay pou travay pou genyen les biens matériels. Se pa priye. Priye p ap fè anyen. Priye se relasyon a Dye. Relye w a Dye. Se mete w an harmonie avec la nature, avec le cosmos, avec la cosmologie, la cosmogonie, avèk tout plant yo. Se sa! E poutèt sa yo pa vle wè vodou. Se poutèt sa yo pa vle wè vodou, paske vodou a se sa l mande. Larmoni. Èske w konprann? Donk, se amoni sa ke y ap chèche an lakay tout moun. Se sa priye vle di. Men priye pa vle di, o Bondye, m bezwen paspò, Bondye, m bezwen viza, Bondye, m bezwen. Ou mèt priye depi maten, ou p ap jwenn li. Lòt fraz ankò pou analize pou nou de fason ezoterik, pa gen relasyon ant limyè a tenèb. Ok. M bezwen eksplikasyon sou sa. Trè byen. Pou m ba w eksplikasyon sa a, li senp. Einstein eksplike l byen. Einstein di ke le, alò li pale, l'obscurité n'existe pas. Ou wè si l fè nwa la, m pral achte yon limyè epi m parèt epi fè nwa disparèt. Men si limyè la, m ka al achte yon fè nwa? Èske m ka vin yon bagay la m fè l fè nwa? Non. Donk, l'obscurité c'est l'absence de la lumière. Ou klè la? L'obscurité c'est l'absence de la lumière. Se sa k vle di, depi limyè parèt, fènwa disparèt. Depi enèji pozitif parèt, enèji négatif disparèt. Paske l'énergie négative n'existe pas. Oui, mais la lumière dans le sens ésotérique du terme senbolize kiyès la? E tenèb lan dans le sens ésotérique du terme, li senbolize kiyès la? Très bien. La lumière dans le sens ésotérique signifie l'Esprit Saint, S-A-I-N, l'esprit pur, sans jugement, mental pur, sans jugement, sans condamnation, sans mauvaise pensée oubyen sans pensée du tout. Paske gen anpil moun ki pa konprann. Depi ou di bèl, ou bay manti tou wi. E pa sèlman lè w di mal non ou bay manti. Depi w di entèl bèl, entèl se yon nèg serye, entèl nesesesi, ou bay manti tou wi. Se pa paske ou di l, ou di pozitif non. Paske e sa m di w, Jezikri li odsi di parabòl, e odsi di byen e di mal, li nan parabòl. Se pa paske w di byen ou di mal. Paske lè w di l bon nèg, swivan enterè w, kiyès ki di w li bon nèg? On lòt menm moun ap di misye se yon move nèg wi paske li te mande l on pòs li pa t ba li. Donk, ou menm sa w ap di a li se yon mansonj tou. Donk, sur le plan ésotérique, la lumière signifie le mental pur, l'esprit sans jugement. L'esprit sans jugement. Sain, sans ego, sans identification à quoi que ce soit. Se sa lespri vle di, se sa lalimyè vle di. On espri ki wè, ki pa jije, ki pa jije selon les traditions, ki pa jije selon les coutumes, selon les mœurs, selon sa papa l te di l, selon sa legliz di l, selon sa ideyoloji di, selon sa politik di, selon sa lekòl di, ebyen lespri sa l ap wè klè. Paske l p ap jije, li p ap prejije. Paske si w jije selon sa tradisyon fè, ou pa jije, ou prejije. Sa vle di w jije avan. Ou jijman w lan li chita sou yon bagay. Or, lespri w pa pur. Si lespri w pa pur, donk ou nan tenèb. Aussi simple que ça. Men kiyès ki senbolize tenèb lan li menm? L'homme, il y a qu'un seul Satan. Il y a qu'un seul Satan. Bon, m ba w yon ti egzanp. Ann pran sur le plan mystique. Pou yo fè yon poud, mesye, se anba lanmè pou y al chache pwason, pou y al chache krapo, wi. Pou yo pran krapo a, pou yo pran pwason an, pou yo soti l deyò, pou yo seche l, pou yo pile l, pou yo fè poud la. Alò, moun k ap fè sa li menm, e pa li k Satan an? Se pwason an k vini, li fè pwazon an pou tèt li. Alò, ou gon Satan ki vini, ok, e pa chak jou w ap mache nan fènwa? Si te gon Satan, poukisa l pa tou manje w li fini? Si Satan te renmen moun, manje moun konsa, bon, ki, bon pèp ayisyen nan tout plezi, li p ap swiv Bondye, Satan pa t ap annik pran l li fini? Ça n'existe pas. Gon sèl Satan sou latè, se lòm. Se li k pran zam nan, l tire w. Se li k pran madanm ou. Se li menm ki ale l fè maji, l pran yon gal vin simen poud la pou ou. Poukisa w vle atribiye l a yon lòt fòs? Se movèz panse moun nan. Se movèz kòmsi li bezwen tout pou li. Se la jalouzi ki anndan kè moun nan. Wi, men ou di gen de moun ou wè ou panse moun, li pa moun. Kòman li pa moun nan? Li gen dwa se des esprits incarnés. Ok, trè byen. Men tout òm est esprit incarné. Paske m sot di w sa, kò m se veyikil yon espri. Depi lè m ap fèt, gon espri paran m ka rele sou mwen. Si l pa rele okenn espri pou mwen, nenpòt espri ap antre. Kò moun menm se sa l ye. Se kay yon espri. Se kay, lakay yon espri, se veyikil yon espri, se yon machin yon espri. Enben, lespri sa ka yon movèz enèji, konsa ka l ka yon bòn enèji, yon enèji pozitif, yon enèji negatif. De tout fason, se yon enèji. Pa gen enèji, ok, te m di w. Jodi a nou pale de zonbifikasyon an Ayiti. Men jodi a la, lamedsin ap chache zonbifikasyon an Ayiti pou l fè tretman. Nou te di l se yon move bagay, y ap bagay. Men jodi a y ap chache l pou yo fè tretman, pou l fè bon bagay. Se l'utilisation en soi qui est mauvaise. Se pa sa w jwenn nan ki pa bon. Gon sèl satan sou latè l rele lòm. On sèl satan. Tout sa k ap fèt e li. Se li k fè lajan, se li k fè zam, se li k fè tout gwo misil pou detwi pwòp tèt li, se li k kreye tout sa k ka detwi pwòp tèt li ankò. Otodetwi. L'homme est autofossoyeur. Sa vle di se li menm k ap fouye pwòp tou l pou l antre ladan l. Ki sa w wè Satan vin fè sou latè? Bon, menm lè fòs enèji yo egziste, e pa yon moun ki pou entèpele yo? Enben, moun k al entèpele yo a, li k Satan an, mèt la. Ou rele yon fòs enèji pou m voye l dèyè Pierre Richard. Ou fè 7 jou jèn pou entèl machin frape moun. Kiyès ki fè l? Ou menm, se ou k Satan an. Satan n'existe pas. Satan se l'homme. Exactement. Sa se yon opinyon? Non, li pa, bon, m pa konnen. Li opinyon, men ou ka chache, depi ou ka kontra-agimante l, kontra-agimante l. Paske pa gen anyen on sa, ok. Bon, bon, wè m ka fè jounen an la m ap pale Satan mal. Si Satan egziste, tande, tande, tande. Le monde invisible n'existe pas. Non, le monde Le monde invisible de Satan n'existe pas, an klè. Ok, ok, trè byen. Se m di l, paske si l di pa egziste, m poze w kesyon sa, est-ce que le monde invisible de Satan n'existe pas? Le monde invisible existe, men le monde invisible li pa pou pèsòn. Non, gen de, non, nan teyoloji yo aprann nou sa. Non. Gen le monde invisible de Dieu, gen le monde invisible de Satan. Mon ami, kès ki sa teyoloji a? Teyoloji a se yon grimas. Se yon moun. Non, pa fè sa. Tande, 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 tande. Non, si ou fè etid, ou pa ka di se yon grimas. Tande, tande. Ou gen dwa pa dakò avè l, gen de pwen. Kite m agimante. E donk m ta vle di ou ta di lamedsin se yon grimas. Non, lamedsin. Ou ta ka di, non, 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 non. E m pa konnen lòt syans yo, lòt disiplin yo. Tande. Ou konprann? Le protocole se yon grimas. Lè yon moun fè yon apwòch, ou just kite l agimante. M ap tande w. Teos, Dieu. Logos. Logos, etid. Èske w ka etidye Dye? Kiyès ki Dye a? Ki jan w pral fè etidye l? Lè yo wè yo pa ka etidye Dye, yo di ke yo pral etidye la parole de Dieu. Ki la parole de Dieu? Ki lè la parole te parèt? Ki lè ekriti te parèt? M sot di w li la. Lòm egziste 300 000 an. Ekriti egziste 3500 zan. Ki pawòl ou pral etidye a? Kisa, gade, ond lan ki ap ba w telefòn nan, li te egziste depi le mond è mond wi. Se lòm ki potko dekouvri l. Laverite, tout sa mond lan, alò lanati gen ladan l, li te egziste depi. Kisa w pral etidye a? Lè w di m teyoloji di, teyoloji ap di demonoloji, anjeyoloji, ce sont des forces. Se bagay sa yo pa egziste. Ce sont des énergies que l'homme catégorise, li di w sa se Satan, sa se demon, sa se anj. Non. Tan ke enèji a pozitif pou li, li di w se anj. Si l negatif, li di w li se Satan. Men m sot eksplike w sa. Donk, an klè, m pral monte an pye jou. Satan n'existe pas, pou m repete w. Non, Satan n'existe pas. Ok, nan entwodiksyon, dakò, m te note sa nan entwodiksyon emisyon lan, emisyon nou an, ou te presize ke Dye pou kont pa l li menm, men kantite de krim ke l fè. Satan fè konbyen li menm? Ou te di 10. 10. Ebyen, li egziste. Ok, trè byen. Dakò? Se poutèt sa m te di sa, wi. Sa ki te ap fè Jòb sa, kiyès li te ye? Trè byen. Ki t ap tiye lafanmi Jòb yo, m pa konnen. Se egzakteman. Paske m rive la. Trè byen. Paske m ap note tout sa w ap di. Non, ou mèt note. Ebyen, si w note, ou pa note Galat 4, vèsè 24. Toutes ces choses-là sont allégoriques. Ce sont des images, ça n'a rien à voir avec la vérité. Se senbòl yo pou konn entèprete. Sa, Jòb se chak nou menm wi. Èske gon bagay y ap touye pitit nou? Istwa Jòb la pa reyèl. Li, non, istwa Jòb, men ok, fò fè diferans ant la reyalite e la verite. Istwa Jòb la pa reyèl, men se li verite. Te m di w, istwa Jòb la se chak grenn moun. Lè w nan difikilte, pa gen anpil moun ki nan difikilte, sa yo fè? Y abandone Bondye, y abandone Labib. Enben se chak fwa ou nan yon sitiyasyon, y ap gade kisa w ap fè. Èske w ap di Bondye pa egziste ankò? Èske w ap jete Bib la jan moun yo konn di l la? M ap vire Bib la, m ap mete Bib la pa dèyè pou m koresponn avè w. Chak difikilte ki rive, nou se Jòb nan difikilte sa yo. Se senbòlik sa wi li reprezante. Lè w gen pwoblèm, kisa w ap fè? Èske w pral abandone fanmi w? Èske w ap abandone Bondye? Èske w ap di Bondye pa egziste? Èske w ap di si Bondye te egziste, èske pitit mwen ta mouri? Èske l ta kite tout pitit mwen mouri nan tranbleman de tè? Nou chak se Jòb nan yon sitiyasyon. Nou chak se Izarak, nou chak se Moyiz. Chak sitiyasyon nan vi w, ou gen yon paralèl pou fè avèk istwa sa yo. Senbòl sa yo se pou ou. Dakò. 160 actes de guerre Bondye poze, daprè sa w di nan entèvansyon w lan, e gen acte juste, gen enjis, yo te, li jistifye yo, yo jis oubyen yo enjis? Pa gon, ok, trè byen. Akt sa yo. Menm jan nan ka Satan, ou note ke li tiye yon dizèn, m pa konnen. Sou òd de Dye. Sou òd de Dye. Bondye ba l lòd menm tiye. Wi. E li jis ou yo enjis? Piske si se Bondye ki ba l lòd. Ok. M ap reprann pou ou toujou. Se senbolik. Se entèpelasyon sa m vle fè kay moun nan wi. Si yo di w Dieu est amour, epi w al nan li, w al li nan Labib la ou tande o, Bondye di li touye 12 000 moun. Li di Jozye touye, li di David touye, li di entèl touye. Non, e sa fè m mande w èske gen de lè touye a pa jis? Pa gen okenn touye ki jis. Tout touye enjis. Tout touye enjis. Dieu dit ne tue pas. Kòman yon nèg ki ka fè di pa touye epi l ap mache touye? Se sa k pou entèpele moun k ap li Labib la pou l di, Hum! Gon pwoblèm la. Bon, nèg la di m pa touye, depi nan Jenèz, wi, nan 10 kòmandman, wi, li di pa touye. Epi nan Nonb li touye, nan Levitik li touye, nan kijan, nan tout li touye, nan Jozye li touye. L ap mache touye epi l di m pa touye. Donk, ann fè ilistrasyon sa. Donk, ilistrasyon fò di kèt. Dakò, ann fè ilistrasyon sa. Nan youn nan zòn nan pwovens nou yo, m pa konn yon bandi ame e kenbe yon popilasyon an otaj chak jou, yo ap vyole moun, vyole jèn fi, tiye moun, non, lis yo gentan tiye, yo gentan gen nenpòt 500 moun yo tiye. Ok, trè byen. Epi lapolis abat bandi sa. Ok. Lapolis pa t dwe tiye la? Ok, bravo. Mwen renmen kesyon sa nèt. Wi, èske lapolis pa t dwe tiye la? Ok, trè byen. Nèg la ap vyole, m pa konnen. Ok, m ap tou reponn on kesyon, e petèt nou te nan koulis. Wi. Le monde n'est pas la nature divine. Le monde n'est pas la nature divine. Te m di w. An Suède, Danemark, Finland, Singapour, se prizon y ap fèmen. Pa gen prizon. Pa gen moun pou yo met nan prizon an. Moun yo kòmanse viv twò byen. Moun yo ap viv avèk egalite. Moun yo viv nòmalman. Minis lan al travay a pye. L al travay, li pran machin menm jan avè m, li pran metwo l menm jan avè m. Donk, lefè ke egalite sa kreye, vin gon amoni nan sosyete a. Si Ti Jan tonbe touye, Ti Jan pa fou. Sèl si tèt li pati pou l tonbe touye. Men si w kite l grangou, chak fwa yo kidnape yon moun, tankou n ap pran ka Kael la, ke nou voye senpati nou ba li. Chak fwa ke yo kidnape yon moun, nou di sa pa gade m, l ap rive sou ou. Chak fwa ke nou di M ret Petyonvil, Bèlè pa gade m, l ap rive sou ou. Ebyen, se sa menm! Ti nèg sa k ap touye moun andeyò a, li gon pwoblèm. Fò m gade ki pwoblèm orijin li. Si m pa gade orijin pwoblèm nan, èske se pa grangou? Ebyen, m mèt touye ti nonm nan, ti bonòm k ap touye moun nan. M fè l jisteman. Ebyen, ap gen 5, 10 lòt k ap parèt ankò. Paske se nan rasin pwoblèm nan pou n ale, pou n rezoud pwoblèm nan. Kounye a, èske tiye timoun nan, èske l byen, èske l pa bon? Li jis nan mond pa nou an. Dieu n'a pas créé le monde. Dieu a créé la nature. Nou fè mond la. Dieu a créé l'univers. Donk nou fè mond nou, nou rele mond pa nou an mond demokratik. Gen ki di se diktati. Gen moun ki di se sistèm politik. Vwala. Y ap aplike. Vous avez établi votre système votre système, votre monde. Donk ou ka fè nenpòt bagay nan mond ou. Si gon nèg k ap poze pwoblèm nan mond lan, ou ka tiye l, ou ka ba l nenpòt pwoblèm. Ann kòmanse resevwa apèl yo non la. Oditè, telespektatè ak entènot nou yo, nou gon premye apèl. Nou gon zanmi aletranje, bonswa. Bonswa Pierre G. Bonswa Neptune, l'homme de New York, kòman nou ye? Enben nou anfòm wi. Alò m ap ri paske m sou liy nan la pandan 2 minit, m rele bonè. Epi m t ap tande konvèsasyon an, m t ap tande chèchè la, frè nou ki ap depoze PRJ. Wi, misye ap depoze. Tankou jan konn abitye depoze. Tankou Neptune, tankou jan konn abitye depoze. Egzakteman. Ok, kote l ap pale, alò, m rantre trè ta nan fen emisyon kote w ap pran kesyon yo. E m pa t nan debi a reyèlman, men m konprann jan w ap poze kesyon pou kwense misye la, pou retire bagay la nan gagann li an, PRG. E m ap rete nan espas tan nan dènye 3, 4, 4, 2, 2, 3 dènye minit ke misye t ap pale yo. Zanmi m, frè mwen, konpatriyòt, men kesyon mwen, e m santi ke ou nan bòl mwen wi, paske w ap bigèp PRG nan mantal li, nan konpreyansyon l, paske w konnen ke PRG se yon kwayan menm jan avèk anpil lòt kwayan ki gen atravè planèt la. E pwobableman tou nan dimansyon ke w ye a tou, ou se yon kwayan tou nan dimansyon pa w la, men ou gen plis bagaj pase anpil lòt moun. Men kesyon m nan, kote lòm sòti? Paske m wè w ap fè ezoterik nan kesyon labib la. Paske selon mwen menm, Bib la se istwa la nasyon ejisyèn, alò la sivilizasyon ejisyèn ke kwayan, legliz gen nan men yo tèt anba. Kòm yo pa t prezan lè istwa ejisyèn, Atlant yo t ap nan sivilizasyon ejisyèn nan, e y al jwenn bagay yo, y al monte sou yo, y al tradui yo nan dimansyon pa yo, selon konpreyansyon pa yo. M ap pale pou ewopeyen yo, se sa k fè tou, legliz, la relijyon pa ka bay anyen sou latè la, se lasyans, men yo gen yon ti kovid 19 la, e m tande yo gen pouvwa Bondye nan men yo, yo ka deside, yo ka fè nenpòt ki bagay, menm yon ti priyè, m tande pap te mande pou yo priye, li te mande tout lòt legliz t ap mande pou yo fè jèn, pou ke kowonaviris efase, disparèt nan non Bondye. Nad marinad. Mentenan, mon frè, kesyon m nan, kote lòm sòti? Èske se de latè, se de latè nou pran nesans? Ou di mwens, èske lòm, antanke èt, èt sa a, donk nan dimansyon ke n ap gade l la, fanm, gason, moun an jeneral, èske gen kote kèlkepa dan linivè gen dòt ras? Ou dimwens, èske se latè sèlman ki gen ras imèn nan? Se kesyon m nan sa. Mèsi anpil. Mèsi Neptune, l'homme de New York. N ap kontinye resevwa lòt apèl, oditè, telespektatè ak entènot nou yo. N ap raple nimewo telefòn pou patisipe nan blokis se 37 38 48 12 48. Nou gen yon zanmi Ayiti, bonswa. Wi alo, salut Berger. Kòman nou ye zanmi m? Ebyen anfòm anfòm anfòm, m salye envite a tou. Bon, kesyon pa m nan li gen 2 volè. Premye volè kesyon pa m nan se e poukisa pèp Izrayèl la Bondye te pwomèt li Kanaan, pèp Izrayèl la se toujou li te toujou rete yon pèp li pa t janm yon peyi. Ok kounye a la menm lòske yo rive a Kanaan m panse kounye a la yo t ap gon peyi ki t ap rele Kanaan men poukisa jounen jodi a nou gon peyi ki rele Izrayèl? E dezyèm rektifikasyon m ta renmen pou ke envite a pote pou mwen, sè ke selon yon etid m kwè Bilolo Kongo te fè nan emisyon an la, li te di pa gen oken fwontyè antre Izrayèl ansanm avèk Lamè Mòt ki se Lamè Wouj. M ta renmen pou envite a mete m klè sou kesyon sa. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan Blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl. E zanmi emab oditè, telespektatè ak entènot nou yo, n ap pran lòt apèl toujou, Balbito, 38 48 12 48. N ap raple w ap swiv Blokis, envite nou jodi an se le professeur et chercheur Medilien James Moreau. E alò se li menm nou genyen jodi an kòm envite nan Blokis. E nou genyen de twa kesyon sou WhatsApp la la. E n ap prale. Mwen salye nou entèvenan, di Lisifè se pòt pòt limyè, Jezi Kris se limyè. Kòman li kapab eksplike m sa? Mwen te lan pwotestan, mwen leve m ale lan fèt patwonal, pandan m ap dòmi gen 2 pèsonaj ki parèt lan rèv lan. Gen youn ki di m je suis la vérité, lòt la di m la vérité est en moi. Epi lan dòmi an, gen youn lan pèsonaj yo ki frape fon flanm dife sou mwen, kòman w ka eksplike m sa? Ou konprann kesyon an? Dakò. Nou gen yon zanmi Ayiti, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa zanmi m. Wi, m ap salye, m ap salye w Pierre Richard Guillaume, m ap salye entèvenan an, mèsi pou bèl emisyon sa a. Men m ta renmen li eksplike nou de sou le point de vue ésotérique, Matthieu 10 verset 34 ki di ke ne croyez pas que je sois venu apporter la paix, je ne suis pas venu apporter la paix mais li Mèsi. Mèsi anpil, trè bèl kesyon pou patisipasyon nan blokis. Epi gen yon zanmi nan WhatsApp la ki di w, est-ce qu'il y a une différence entre ce que Dieu dit et ce que les gens disent de Dieu? Note kesyon sa pou li, pou zanmi sa. Epi n pral pran, n pral pran 2 dènye apèl paske nou p ap gen tan. Nou gen yon zanmi an liy, bese volim nan pou nou zanmi pou nou ka resevwa. Ok, mèsi. Fè m plezi. Bese volim radyo ki lakay ou a pou n ka resevwa w. Oubyen elwanye w de radyo a oubyen televizyon an. Wi. Ou fè sa? Wi, alo. Dakò, ou te pale kounye a, n ap tande w. Wi. Alo, alò kesyon pa m nan, e, sè ke, e, mesye a di konsa Satan pa egziste. M admèt ke, e, m admèt kesyon an nan sans ke Satan pa egziste. Men sepandan, lè yon moun fè yon entèpelasyon, tankou li rele yon fòs, li desann sou li an dife. Paske li desann, paske nèg yo konn desann etwal, yo konn desann lòt fòs, swa yo fè yon boul bòlèt oubyen yo fè yon bagay whatever. M ta renmen li ban mwen ti esplikasyon de sa. Kisa k desann sou li? Piske e pa Satan. Kisa k desann? Èske se Bondye ki desann sou li nan sans sa? Ok. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. E n ap pran yon dènye apèl, paske lè ap vanse sou nou, n ap pran yon dènye apèl. Ann gade nan WhatsApp la si gen lòt kesyon toujou. N ap pran le dènye apèl. Bonsoir. Wi, alo, bonsoir. Bonsoir, zanmi m. Bon, m ta renmen, m ap felisite nou pou emisyon an. Se yon bèl emisyon. E m ta renmen konnen ki, lè moun nan gen ide mal nan tèt li a, ki sa k pouse l li gen ide mal la? Mèsi, mèsi anpil. Epi gon zanmi sou WhatsApp la ki mande w, èske istwa biblik yo se dè imajinasyon? Dakò? Men avan w kòmanse reponn a kesyon zanmi emab oditè, telespektatè ak entènot nou yo, n ap fè konnen nan kad ribrik Petites annonces publicitaires nou, n ap di depi w moun malad, n envite w. Alò, si w se Petyonvil, dans les zones avoisinantes ke w abite, ale nan Eliza Clinic ki twouve l nan 11 rue Clairvaux, Petyonvil. Se youn nan meyè klinik ki genyen nan zòn Petyonvil lan, byen antandi, pou tout ka maladi ke w genyen, tout ka ou bezwen. Alò, tout bezwen mediko ke ou genyen, ale nan Eliza Clinic ki twouve l nan 11 rue Clairvaux, Petyonvil. Ann gade kisa yo ofri, y ap ofri kòm sèvis. Ou gen timoun yo ki malad, pedyatri, vaksinasyon, ou bezwen vaksine l, y ap fè l pou ou. Obstetrik e jinekoloji, yo fè tou konsiltasyon fanm ansent, depi se yon fanm ki ansent, k ap bay pwoblèm, pye l ap anfle, l ap vomi, l ap sesi, sela, gen tout kalite pwoblèm, enben, ale avè l nan Eliza Clinic, ki twouve l nan 11 rue Clairvaux, Petyonvil. Se m jan m di l lan, se meyè klinik. E gen yon maladi k ap fè ravaj bò kote medam yo, se sa w ta rele fibwom nan. Enben, ale nan Eliza Clinic, yo ap rezoud pwoblèm sa pou ou, ou kapab fè operasyon, kontwole fibwom nan pou ou. Epi enfeksyon vajinal yo ap trete sa. Kesyon ki gen rapò a sonografi, yo menm yo ap ba w solisyon. Chirouji, epi yo fè medsin entèn, konsiltasyon jeneral. Se sa k fè slogan yo se votre bien-être, votre bien-être est, kòman m ta ka di l, slogan se votre bien est notre satisfaction. Votre bien est notre satisfaction. Alò, e se slogan yo, pa bliye, kontakte doktè Colin Dieumaître nan Eliza Clinic ki twouve l nan, alò, nimewo telefòn nan m ap ba w pito, se 36 78 55 55 li ye 84, 36 78 55 84, oubyen 34 59 87 00 34 59 87 00. N ap raple w, Eliza Clinic se pi gwo klinik ki genyen nan zòn Petyonvil lan. Adrès lan se 11 rue Clairvaux, Petyonvil. Ann ale rapidman, pa twò elabore, nou p ap gentan pran lòt apèl yo toujou, men w ap ba n repons, 1 minit pou chak kesyon pou n ka gentan satisfè zanmi n yo. Ann ale. N ap salye tout moun ki poze kesyon yo. Donk, premye kesyon an se, kibò lòm soti? Èske gen lòt ras nan inivè la? Wi, gen anpil ras nan inivè la. Dayè, gen plizyè, alò, sa rele mond antre gimè a, gen plizyè mond, donk gen plizyè èt vivan ke yo pa konn non yo ki dan la nati ou ki dan linivè. Sa se senp. Donk se petèt lòm li menm ki son sapiens sapiens, akoz de konsyans li genyen ke li egziste a, ki fè ke li toujou ap chite. Se egzakteman sa. Li ap idantifye l avèk konesans li, avèk sa l ye. Or, l'homme n'est pas la connaissance. Dezyèm kesyon an, pèp Izrayèl la, poukisa yo rele li Izrayèl? M ap raple oditè a oubyen moun k ap tande a ki poze kesyon an, se ke Izrayèl se Jakòb ki rele Izrayèl. Bondye di l ap chanje non Jakòb, li rele l Izrayèl. Lefè ke Jakòb pral fè yon pakèt pitit, donk yo pral tou rele yo yon pèp, e pitit sa yo pral fè pitit, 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 epi ki pral bay pèp Izrayèl. Epi misye di konsa, li sonje ke gon yon moun ki te vin fè emisyon la ki pale de lamè mòt e lamè wouj yo tou prè kote. Selon rechèch yo fè, sa Labib di a literalman, paske sa ou di a e pa literal, men literalman, e distans ki genyen ant kote Ejipsyen yo t ap soti, pèp lan t ap soti ann esklavaj la, a kote l ta prale a, ki se Kanaan, li se 42 minit. Donk li pa t ap fè 40 an. Li se 42 minit, istorikman. Twazyèm kesyon, Jezikri se limyè, l fè rèv, gon de moun ki parèt, li di ke la vérité est en moi. M byen kontan sa paske l raple m on kesyon Balbito te bliye te poze m talè a. Gon ekip liv yo rele liv apokrif. Poukisa yo retire yo nan Labib, yo pa kite nou konnen yo? Se paske yo bay verite pa yo a twò klè. Tout moun ki te disip Jezi, yo tout te ekri. Se kòmsi se yon mesaj mwen bay yon ekip moun, epi yo chak ekri l selon, e menm jan yo tout, chak elèv nan yon klas ap pran nòt. Yon pwofesè ap pale, li pran, chak moun pran nòt yo. Gen moun, si m prete kaye a, l pran nòt la pi klè, w ap konprann. Gen lòt moun, w ap di, bon, m pa konprann anyen nan sa misye ekri a. Men se menm jan. Tout liv ou wè ki apokrif yo, se liv ki twò klè. Pa egzanp, Toma, liv li a di, Le royaume de Dieu est en toi, et tout autour de toi, pas dans les édifices de pierre et de bois. Fends un morceau de pierre, tu me trouveras. Soulève un morceau de bois, tu me trouveras. C'est-à-dire, le royaume de Dieu est en toi. Lik di l wi, men fransè a mal tradui l. Li di, le royaume de Dieu est au milieu de nous. Tandis que nan Bib anglè a, li di, li within you. Within you signifie à l'intérieur de vous. Donk, le royaume de Dieu. Moun ki fè rèv sa a, ou sou yon bon chemen, kontinye medite enèji sa a, mande l ki mesaj li vle pote pou ou, l ap mete w sou chemen an, paske le royaume de Dieu est exactement en vous. Lòt bèl kesyon, misye di konsa, poukisa nan Matye yo di, je ne suis pas venu apporter la paix mais l'épée? Trè byen. Chak fwa ke on moun li chwazi chemen Kris lan, se la division. L'épée c'est ce qui tranche. L'épée c'est celui qui vit ici et maintenant. Now, here. Donk, l'épée se sa k pa mete w ni nan fiti, ni nan pase. Paske si w nan pase w nan fiti, ou p ap viv. Pou w viv, fò w viv lenstan prezan. Ban m ba w egzanp. Ou di lè w marye w ap ere. Ou marye w pa ere. Lè w fin inivèsite w ap ere. Lè m ap travay m ap ere. Lè m sesi. Kounye a lavi a pase sou ou nèt, ou pa janm ere. Sa vle di, vous n'avez pas vécu. Ou pa janm viv, lavi ale kite w. Donk, se sa sa vle di, je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. L'épée a se yon zam ki apòte lapè tou, paske l tranchan. Depi l tranche, le passé et le futur, vous êtes dans l'instant présent et vous allez vivre la vie. Men si w pa konprann sa, ou pral nan divizyon a tout lòt moun. E sa l'épée a vle di, la division a tout lòt moun. Frè w, sè w, etc. Nan en 1 minute 30 secondes, w ap gentan fini rès yo? Ale rapid. Ce que Dieu dit et ce que les gens disent. Dieu n'a rien dit. Bondye pa di anyen menm. Si w vle konprann sa Bondye di, ou gade lanati, ou obsève lanati, ou mete w an amoni avèk lanati, epi w ap konprann sa Bondye di. Men an tèm de pawòl, Bondye pa di anyen. Pa kont, Labib, le vodou, sa anpil moun pa konprann, le Coran, liv boudis yo, yo tout se yon sèl e inik pawòl, mitoloji, eksetera. Alchimi, yo tout ap di yon sèl pawòl ki se laverite. Donk se ou k pou konnen kòman pou jwenn li. Bon, kounye a la, lòt mesye a di, kijan yo fè desann etwal, kisa, piske m di Satan pa egziste, kisa enèji. Ok, te m eksplike w. Imedyatman m fè yon priyè, imedyatman ke m jete yon vyann santi, m kreye yon enèji. Pral gen dè zèt vivan ki pral vini. E menm jan tou, si m mastibe, sant espèm nan kreye yon enèji. Ap gen dè zespri, nou rele yo espri. Pa egzanp, ban m ba w, si w gade sou tab lakay ou, èske w konn wè pousyè? Ou pa janm wè grenn pousyè a, ou wè pousyè a lè l vin anpil, lè l vin materyalize. Enben, se konsa espri yo ye. Sa vle di, chak aksyon w poze, gon enèji ki koresponn avèk aksyon sa a. Donk, lè yo desann etwal yo, yo desann kwakseswa, ce sont des énergies. Bon, yon etwal pi gwo ke latè, kote y ap desann li? Toutafè. Kisa ki pouse yo ide mal nan moun? La tradition, la culture, paran w, kote w leve, yo ba w dè fòmasyon, lekòl, legliz, se yo ki mete ide mal nan tèt ou. Paske ide w pral kreye a, l kreye a pati de dot ide. Ok. Enben, bay yon nimewo telefòn si gen zanmi ki vle rete an kontak avèk ou. Bon, nimewo telefòn nan, pou moun ki gen WhatsApp, se 37 63 08 08. E pou moun ki gen Natcom, se 33 71 76 67. Yon dènyè fwa ankò. Digicel, WhatsApp, 37 63 08 08, Natcom, 33 71 76 67. Mèsi anpil. N ap raple envite n te gen jodi a nan Blokis, se le professeur et chercheur Médilien James Moore. Epi, avan n ale rapidman, men sitasyon n pote pou jodi a: L'intelligence s'illumine par la pureté, la vérité éclaire l'intelligence, selon Maxime Andela. Epi, qui cherche la perfection doit découvrir dans sa propre vie le reflet de sa lumière intérieure, selon Okakura Kazuko. Epi, avan n ale, men ekspresyon fransèz nou pote pou jodi a, si w ta wè ou lavi menm, yo di, il n'est pas facile de vivre et de faire face chaque jour aux épreuves et aux difficultés que nous apporte la vie, l'adversité, la douleur, la déception, le dénuement, le chagrin, le découragement, la détresse font tous partie de l'aventure quotidienne qu'on appelle la vie. Enben, yo rezime avèk sa yon sèl ekspresyon. On n'est pas sorti de l'auberge. Nou p ap janm sòti de l'auberge. Depi w di yon moun ou p ap janm sòti de l'auberge, sa vle di ke depi w nan lavi, gen moun k ap renmen w, gen moun ki p ap rayi w. Y ap ba w kout poud, y ap ba w kout lang, y ap fè entrig sou ou. Se lavi an sa. Vwala. Fen de sitasyon. Pou kòmantè, kritik, sijesyon ak analiz, pa bliye ekri nou nan adrès elektwonik nou an ki se guillaume29richard@yahoo.fr. Pa bliye tou ekri nou nan nimewo telefòn nou an ki se 37 62 47 95. Pa bliye tou abone avèk chanèl nou an ki se Blocus. Merci à vous tous et à vous toutes ki t ap swiv Blocus pou te prezante w li. Nan mikwo a non pa m se Pierre Richard Guillaume ke tout moun konnen sou non PRG. Bonswa politikman, sosyalman e ekonomikman. Bonswa epi a la pwochèn. Au revoir. Bagay la serye.